Bonjou tout moun. Non mwen se Marlène Bastien, mwen se direktris egzekitif Family Action Network Movement FANM. M ap di nou tout la byenveni nan Little Haiti Book Festival Online. Emisyon sa a se prezantasyon Sosyete Koukouy, poto mitan kilti lakay, ak Miami Book Fair ki mete sou pye yon pwogram ki rele Read Caribbean. Little Haiti Book Festival Online pral resevwa ekriven ayisyen, gwo save nan diferan domèn, ansanm ak yon tralye atis k ap bay lang kreyòl la tout onè ak merit li genyen. Depi fondasyon l an 1985, Sosyete Koukouy nan Miami pran angajman pou prezève kilti ayisyen an Ozetazini grasa edikasyon, atizay ak prezantasyon kiltirèl. Misyon li se prezève e simaye kilti ayisyen an e konsa li òganize evenman kiltirèl an kreyòl e pou moun ki pale kreyòl. Nan kad misyon sa a, Sosyete Koukouy mete sou pye e prezante pwogram kiltirèl ki edike moun sou pèp ayisyen an, lang li pale, kilti li ak tradisyon li, e rasin li genyen rive jis ann Afrik. Li òganize tou pwogram ki pou ankouraje kamaradri ant pèp ayisyen ak moun lòt ras, lòt kilti ak lòt eritaj. Li ankouraje respè pou atizay ak atis ki sòti ann Ayiti, Lafrik ak Karayib la, paske li montre kijan atis sa yo pote moso pa yo nan kad kilti nasyonal ak kilti entènasyonal la. Pou plis enfòmasyon sou Sosyete Koukouy ak Little Haiti Book Festival Online, vizite sosyetekoukoui.org. Ankò yon fwa, non mwen se Marlène Bastien, mwen se direktris egzekitif Family Action Network Movement Fanm. Mwen remèsye Sosyete Koukouy ak Miami Book Fair ki òganize misyon sa a, Little Haiti Book Festival Online, kote nou pral akeyi yon seri espè sou kont tradisyonèl ayisyen an. Sijè jodi a se Tim Tim Bwa Chèch nan fòlklò ayisyen an. Ann akeyi yon envite espesyal, Lucrèce Louidon Louinis. Lucrèce Louidon Louinis se yon odyansè, yon bibliyotekè ak yon dansè pwofesyonèl. Li te viv nan Nouyòk, sòti Ayiti, pou pran diplòm lisans li nan lèza liberal ak yon diplòm lisans nan bibliyotekonomi nan Saint John University. Lè l te fini gradye avèk distenksyon onorab an 1986, li te vin yon bibliyotekè pou timoun nan Queensboro Public Library, epi apre sa, li vin pran pwomosyon nan pòs kowòdonatè adjwen sèvis pou timoun. Louinès Louidon Louinis vin nan sistèm bibliyotèk Miami-Dade County an 1997, epi li rapidman vin direktè adjwen sansibilizasyon pwogramasyon ak sèvis espesyal. Youn nan pi gran akonplisman li yo pandan fonksyon li nan bibliyotèk Miami-Dade yo se te òganizasyon Art of Storytelling, AOS, yon pwogram echanj kiltirèl entènasyonal. Lucrèce Louidon Louinis se kounye a yon dansè ak direktè egzekitif Louinès Louinis Haitian Dance Theatre Inc., yon konpayi dans kiltirèl ki prezante dans, chante ak rit fòlklò ayisyen otantik toupatou nan Etazini ak Kanada. Mwen konnen n ap renmen videyo sa a. Alo, paran ayisyen mwen yo! Se yon gran plezi pou n vin pataje kèk ti chante lakay avèk nou nan okazyon Mwa Eritaj Ayisyen an. Non mwen se Lucrèce Louidon Louinis, ansanm avèk mari m ke w tande sou tanbou a, Louinès Louinis. Nou vin pote yon ti melanj ti chante ke nou te konnen pandan anfans nou, granmè nou, lekòl nou t aprann yo. Donk ki fè ke n ap kòmanse avèk yon ti chante ke m konnen nou tout konnen, men n ap pale youn apre lòt epi retni sa nou kapab pou nou ka pataje a timoun yo. Ebyen, ann kòmanse. Premye a se Ala yon bèl ti wòb. Ala yon bèl ti wòb, wi chè. Kiyès ki fè l madanm? Nan ki machin, machin a koud? Ki fil, fil blan? Ki sizo, sizo tayè? Kire l pou mwen, men mwen. Tounen m pou mwen, men mwen. Kase filè, sèk ti machin nan, an, an, kèp. Kase filè, sèk ti machin nan, an, an. Ala yon bèl ti wòb, wi chè. Kiyès ki fè l madanm? Nan ki machin, machin a koud? Ki fil, fil blan? Ki sizo, sizo tayè? Vire l pou mwen. Tounen pou mwen, men mwen. Kase filè, zèk ti machin nan, an, an, kèk. Kase filè, zèk ti machin nan, an, an, kèk. Ti zwazo, kote w ap prale? N ap prale ka fiyèt la. Fiyèt la, lò konn manje timoun. Si w ale, l a manje ou tou. Brit kolobrit, brit kolobrit, brit kolobrit, brit kolobrit. Wosiyòl manje kowosòl, woulo, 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 an sòtan lavil, yo gann tout bèt, tonbe nan bwa, mademwazèl. Voulez-vous danser? Non, monsieur, je suis fatigué, mademoiselle. Voulez-vous danser? Non, monsieur, je suis fatigué. J'ai perdu le do de ma clarinette. J'ai perdu le do de ma clarinette. Ah, si papa il savait ça, tralala. Ah, si papa il savait ça, tralala. Opa, camarade, opa. Opa, opa, opa. Opa, camarade, opa. Opa, opa, opa. Savez-vous planter des choux à la mode, à la mode? Savez-vous planter des choux à la mode de chez nous? On les plante avec les coudes, à la mode, à la mode. On les plante avec les coudes, à la mode de chez nous. On les plante avec la tête, mode, à la mode. On les plante avec la tête, à la mode de chez nous. Au clair de la lune, mon ami Pierrot, prête-moi ta plume pour écrire un mot. Ma chandelle est morte, je n'ai plus de feu. Ouvrez-moi la porte pour l'amour de Dieu. Au clair de la lune, Pierrot répondit, je n'ai pas de plume, je suis dans mon lit. Va chez la voisine, je crois qu'elle y est. Car dans la butine, on bat le brisquet. Ainsi font, font, font les petites marionnettes. Ainsi font, font, font les petites marionnettes. Mettez les mains sur les côtés. Oh, ces marionnettes, mettez les mains sur les côtés. Oh, ces marionnettes. Zipimbo, chire soulier bo, sa pa ti manyen bo. Zipimbo, chire soulier bo, sa pa ti manyen bo. Chire soulier peyi bo. Dans mon chemin, j'ai rencontré la fille du coupeur de paille. Dans mon chemin, j'ai rencontré la fille du coupeur de paille. Ah oui, qu'elle était belle, la fille du coupeur de paille. Ah oui, qu'elle était belle, la fille du coupeur de paille. Je n'ai jamais oublié la fille du coupeur de paille. Je n'ai jamais oublié la fille du coupeur de paille. Trois fois passé là, c'est la dernière qui restera. J'ai perdu ma fille, levez, levez, Maria, ouvrez la porte grande. C'est pour la reine, passez, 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 passez. Taïna solèy, soit pipito, solèy. Trois fois passé là, c'est la dernière qui restera. J'ai perdu la vie, levez, levez, Maria, ouvrez la porte grande. C'est pour la reine, passez, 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 passez. Taïna solèy, soit pipito, lalin. Well, this is what I brought for you today. Mèsi anpil, paran ayisyen m yo. M espere ke tout bagay m ba nou la jodi a, nou kapab pataje l a timoun yo. Nou ka ba yo li, nou ka pataje l. Donk, nou swete nou pase yon bon fèt mwa ayisyen, eritaj ayisyen. Mèsi anpil. Mwen espere nou te renmen bèl pèfòmans sa a. N ap remèsye Lucrèce pou talan li. Kounye a, nou pral rantre nan sijè jodi an ki se Tim Tim Bwa Chèch nan fòlklò ayisyen. Nou gen de envite espesyal, Christelle Candy, otè yon koleksyon liv ki rele La Petite Petra ak Pascal Milien Faustin, ki se yon odyansè ayisyen. Christelle Candy te fèt e leve nan peyi Dayiti. Li te vin yon espè kontab apre l te fin resevwa diplòm ni nan kontablite ak maketing nan Georgetown University. Li te kòmanse karyè l kòm oditè finansye nan KPMG e kounye a li se antreprenè, direktè finansye biznis asirans fanmi l, epi l ap anseye kou fòmasyon kontini pou pwofesyonèl ak antreprenè. Koleksyon liv pou timoun lan ki rele La Petite Petra, Haiti Discovery Series pote otonomi ak enspirasyon pou timoun bileng yo k ap aprann li. Liv pou timoun sa yo ki nan nivo 1 Soti nan dezi otè a pou l ankadre pwòp pitit pa l pandan y ap aprann li franse. Se yon nouvo apwòch pou ankadre jèn lektè yo, ki se desandan ayisyen, epi an menm tan ede yo jwenn rasin yo. Liv yo kout, sa ki pèmèt timoun yo rete konsantre ak enterese pandan otè a ap bay kle yon etadespri k ap mennen reyisit, pale de enpòtans pèseverans ak ranfòsman pozitif, pami lòt leson enpòtan nan lavi a. Jodi a, Christelle pral entèvyouve twa espè. Mesye Carl Fombrun, yon istoryen e sosyològ ayisyen ki se pwodiktè Carl's Corner. Mesye Jean-Claude Legailleur, direktè Mize Patrimwàn Nasyonal, MUPANAH, ak Madan Marie-Claude Bayard, direktris Fondasyon Odette Roy Fombrun. Ann koute! Mwen rele Christelle Armand-Kansky, mwen se yon otè ayisyen ki spesyalize an liv timoun. Se yon gran onè jodi a pou mwen prezante nou twa poto mitan ki pral di nou de mo sou patrimwàn nasyonal ayisyen an nan kad eritaj kiltirèl ayisyen an. Bonjour Mesye Fombrun, mwen konnen ou se yon sosyològ ayisyen ki etidye istwa Dayiti e gen yon gran enterè pou kilti ayisyèn. Jodi a m ta renmen mande w kisa nou ka fè pou konsève patrimwàn kiltirèl ayisyen an? Patrimwàn kiltirèl ayisyen an ap disparèt depi kèk tan. Mwen sonje lè mwen te timoun, se pa lekòl Sen Lwi ni lekòl Seminè mwen te aprann kont Bouki ak Malis. Se te ak chofè lakay mwen ki te rele Previlon. Lè sa a te gen tradisyon. An angle, yo di it takes a village to raise a child. Jan w dekri sitiyasyon an, dans le passé, se te tout vilaj la ki te kontribye a pase tradisyon yo. Kijan bagay yo fèt kounye a? Depi kèk tan, lèzene, yo bay legen, premye bagay ki pou fèt, se pou nou renmen peyi nou. Pa egzanp, mwen gen 40 lane Miyami e mwen wè plizyè jenerasyon Ayisyen, anpil ladan yo reyisi, yo doktè, yo avoka. Men, anpil Ayisyen Miyami, pa egzanp, yo pa pale kreyòl, yo pa pale franse, se angle sèlman yo pale. Mwen dakò avè w, Mesye Fombrun, ke yon gwo eleman lan prezèvasyon patrimwàn kiltirèl nou an, se prezèvasyon lang lan. Nou gen de seri d'ekspresyon an kreyòl, ann pran yon egzanp, jiwoumon pa donnen kalbas, oubyen pitit tig se tig. Kisa w pral fè? Ou pral tradui ekspresyon sa a? The son of a tiger is a tiger. Ou pèdi koulè ekspresyon an lè w eseye tradui l. Donk, se pou sa nou menm antanke paran, fò n aprann timoun nou pale kreyòl. Mesye Legagneur, ou se direktè MUPANAH ki se Mize Patrimwàn Nasyonal Ayisyen an. M ap mande w jodi a, kisa nou ka fè pou konsève patrimwàn nasyonal ayisyen an? Premyèman, m pral reponn ou kesyon, il faut se mettre, il faut que nou mete n ansanm, tout moun ki enterese nan lakilti, wè, pou tout moun enterese pou yo pòte apò pa yo. Chak moun te enpòtan pou lè yo ansanm, yo ka fè de bagay ekstwòdinè. Anpil moun gen dwa pa gen chans pou yo vizite mize MUPANAH a, Mize Patrimwàn Nasyonal la. Èske ou ka di nou kisa nou ka jwenn anndan an? Se la tout istwa peyi an se la li ye. Se le musée des pères de la nation. Enfòmasyon sou Dessalines, Toussaint Louverture, Henri Christophe, Alexandre Pétion, anfen se tout vrèman tout epòk sa ki enstale nan MUPANAH. Menm klòch ke yo te sonnen pou te rasanble moun yo pou te fè, pou te pran liberasyon an, li la. Mwen sipoze gen anpil moun nan ladyaspora ki ta renmen vin vizite mize MIPANA a. E petèt yo pako gen chans pou yo vini ann Ayiti pou y al vizite l. Èske ou gen yon solisyon pou tout moun nan ladyaspora ki ta enterese wè tout atik ki anndan mize MIPANA a? Aktyèlman, pandan m ap pale avè w Christelle, y ap monte yon sit virtyèl sou tout mize an nèt, tout bagay ki anndan mize a, yo pral prezante yo, w ap annik monte sou sit la, w ap kapab vizite mize an, w ap kapab familyarize w avèk tout eleman, tout objè ke n genyen yo. Ah, sa se yon bon nouvèl. M kontan konnen kounye a, tout Ayisyen anndan kou deyò, si yo rete Pòtoprens ou andeyò, ap ka wè mize MUPANA a sou konpitè, menm si yo pa gen chans vin anndan, vin vizite mize a fizikman. E Mesye Legagneur, vrèman, mwen konplimante w pou tout travay ou fè, ou vrèman reprezante nasyon an trè byen tout kote ou pase. E si yon moun pa konnen kiyès ki Jean Claude Legagneur, m ankouraje nou chache konnen. Mèsi pou tout travay w ap fè pou konsèvasyon patrimwàn nasyonal ayisyen an. Bonjour Madame Bayard. Mwen konnen Fondasyon Odette Roy Fombrun fè anpil travay pou edikasyon sivik, men osi pou prezèvasyon patrimwàn kiltirèl nasyonal la. Nou te gen anpil valè ki te transmèt atravè ti istwa ki jodi a nou pa transmèt ankò de yon jenerasyon a yon lòt, kisa nou ka fè pou prezève patrimwàn kiltirèl sa? Ou gen rezon lè w ap pale de tout valè ke nou pèdi, ke nou pa ankouraje, tankou pa egzanp, Bouki ak Malis, Madan Fombrun gen yon liv Bouki ak Malis. E sa n ap eseye fè kounye a, se wè kòman nou ka fè de ti videyo pou rakonte istwa Bouki ak Malis yo, pou yo kapab repati un petit peu davantaj nan peyi a. Mwen kontan tande ke Fondasyon Odette Roy Fombrun kòmanse travay de modènizasyon de ti istwa Bouki ak Malis yo. Se sèl fason ke ti istwa sa yo ak valè yo te kominike a ka pase nan pwochèn jenerasyon yo. Dayè, menm prensip lan aplike a mizik ayisyèn yo, tèlke Ti Zwezo, Ayiti Cheri. Mwen konnen ke nou fè yon travay pou fòmalize mizik sa yo. Sepandan, si mizik sa yo pral pase a pwochèn jenerasyon yo, il fò ke nou pèmèt mizik sa yo evolye. De moun tankou Karine Margron avèk Julio Racine, se te youn nan sousi yo. Se bay baz mizik la, baz, pou ke timoun yo gen tout baz la, men ki pa anpeche yo kreye apati de sa. Donk, apati de sa, yo ka fè de chanjman, kòm ou di, fè l evolye, fè l modènize, men ke esans lan rete. Mwen kontan tande ke Fondasyon Odette Roy Fombrun enterese nan pwojè modènizasyon de mizik klasik ayisyèn yo e ke travay la kòmanse. Mwen si ke gen anpil atis ki t ap twò kontan ban nou sipò pou fè de pwojè sa yon reyalite. M ap panse dayè a yon jèn atis, se Jaël Auguste JJ, ki gen yon bèl fòmasyon klasik e ki gen anpil enfliyans modèn tou ki ta ka ban nou sipò petèt pou pwojè sa. E m si gen anpil lòt atis tou ki t ap twò kontan fè l. E men menm jan ak tout lòt bagay, pou ke pwojè sa ka mache, il fò ke nou jwenn sipò, il fò ke nou jwenn sipò ayisyen anndan kou deyò, paske atis sa yo, pandan y ap fè kilti a viv, fò ke yo viv tou, il fò ke fanmi yo viv. Donk, m espere n ap jwenn anpil sipò pou fè pou de pwojè sa yon reyalite. Mwen pa ka fini ti koze sa avè w san m pa mande w pou Madam Odette Roy Fombrun ki pou tèt pa l se yon patrimwàn nasyonal. Se 103 lane l genyen, se byen sa? 103 lane le 13 jen. Lè m di l ke m ap gen ti koze sou patrimwàn, li di m pa bliye pale palè 365 pòt lan, ke yo dwe konvèti le musée de l'homme haïtien. ki te dwe gen tout istwa Dayiti a. Anvan m ale, mwen ta renmen remèsye twa potomitan yo ki te aksepte fè yon ti pale avè m nan koze prezèvasyon patrimwàn ayisyen nou an. Antan k Ayisyen, patrimwàn nasyonal kiltirèl sa a se tout idantite nou. Pou sèten nan nou, se sèl idantite nou. Se pou sa li trè enpòtan pou nou non sèlman pèmèt patrimwàn sa a evolye, men osi itilize non sèlman teknoloji, rezo sosyo, men tout lòt teknik modèn yo pou pèmèt tout Ayisyen, anndan kou deyò, ranfòse patrimwàn kiltirèl sa a. M espere ke jenerasyon pa m ap fè yon diferans. Mèsi Christelle Candy pou bèl entèvyou sa a. Pou nou jwenn plis enfòmasyon sou Christelle, pa bliye vizite www.sosietekoukouy.org. Sit entènèt Sosyete Koukouy la gen orè konplè tout epizòd Little Haiti Book Festival Online, ansanm ak lyen pou nou vizyone emisyon sa a ankò. N ap raple nou, sijè jodi a se Tim Tim Bwa Chèch nan fòlklò ayisyen an. Nou sot koute Christelle Candy ki t ap entèvyouve Carl Fombrun, Jean Claude Legailleur ak Marie Claude Bayard. Kounye a, Pascal Milien Faustin pral pote moso pa li. Pascal Milien Faustin se yon odyansè ayisyen. Li se manm fondatè Haitian Women Association of Connecticut. Li se direktè sikisal Sosyete Koukouy nan Connecticut, yon gwoup literè ak kiltirèl ki gen rasin li nan yon mouvman ki te tabli nan peyi Dayiti pou ankouraje kreyòl kòm lang nasyonal. Non mwen se Pascale Milien Faustin. Mwen se otè liv E li fèt Leyogàn, yon liv pou timoun, avèk Tim Tim Jaden Kreyasyon, yon koleksyon 9 istwa kout an kreyòl ayisyen. Kesyon nou ap abòde jodi a se sou kont nan fòlklò ayisyen. Istwa kout, devinèt, blag, jwèt timoun, pwovèb. Tout rantre dirèk dirèk nan kilti pèp ayisyen an. Se yon tradisyon oral ki mache de jenerasyon an jenerasyon. Akoz teknoloji modèn nan, eleman kiltirèl sa yo ap disparèt. Jounen jodi a, kit se ann Ayiti osnon nan dyaspora a, kit se lavil osnon andeyò, timoun kou granmoun kòmanse ap bliye istwa Bouki ak Malis, Jan Sòt ak Jan Lespri, ki te baz nan edikasyon timoun Ayiti yon sèten tan. Ki jan nou ka prezève richès kiltirèl sa yo? Lè mwen te ti katkat, mwen te genyen chans grandi nan lantouray fanmi ak zanmi ki te renmen pataje kilti lakay. Timoun kou granmoun t ap tire kont, yo te alekout, yo t ap bay blag, dèfwa devan yon bèl boukan dife. Moman sa yo te make vi m. Mwen vin aprann anpil leson, leson moral, istwa sou Ayiti, chante rasin. Yo ede m vin veyatif, yo aprann mwen pasyans. Anfen, mwen te chita nan lekòl lavi. Nan yon anviwònman kote tout natif natal ka idantifye tèt yo. Lè lodyansè a di tim tim, asistans lan reponn bwa chèch. Lè li di krik, asistans lan reponn krak. Se yon echanj ki sinyale yon konplisite ki jèmen ant lodyansè a ak asistans lan. Asistans lan di li pare, lespri li louvri pou li vizite yon kote reyalite, fiksyon ak mit pral layite kò yo san rezèv. Lodyansè a mete pèsonalite literè nou yo nan travay. Menm zannimo, tankou chen ak chat, pwason, krapo, cheval, yo tout ann aksyon, yo tout vin aktè. Toudabò, kisa yon kont ye? Zansèt nou yo kite oralti kòm eritaj pou nou. Se yon zouti literè enpòtan depi nan kòmansman lè nou mete pye nou nan peyi Ayiti Toma. Lang kreyòl la melanje ak relijyon vodou a vin fè kilti nou an pi rich. rann istwa nou pi konplèks. Se yon tradisyon oral ki pase de yon jenerasyon a yon lòt, ki se youn nan pi gwo richès nou genyen paske li se idantite nou. Eritaj kiltirèl sa a ede nou rete konekte avèk rasin nou. An menm tan tou, ede nou jwenn enspirasyon pou nou konfwonte lavi. Dapre yon piblikasyon Jean Robert Placide fè nan Pawòl Kreyòl, revi literè Sosyete Koukouy nimewo 4, li di, Kont se diskou osnon tèks naratif ki louvri epi ki fèmen pawòl la ak fòmil espesyal. Dezyèmman, ki prezante istwa imajine avèk entèvansyon lwa, sen, espri, pouvwa maji, pouvwa sinatirèl mèveye a, oubyen ki rapòte fenomèn ekstradinè fantastik san pouvwa maji ni sinatirèl. Dapre Placide, gen de kalite kont nan kilti nou. Kont ekri, ki se kont tradisyonèl yo mete sou sipò ekri, literati oral. Egzanp, piblikasyon Bob Lapierre nan Bouki ak Malis. Kont literè, ki se diskou oubyen tèks naratif ekri ki respekte definisyon kont oral yo, oubyen ki itilize estrateji kont oral yo. Egzanp, Frantz Kiki Wainwright nan piblikasyon li Bonifas ak Malefis, Félix Morisseau Leroy, Ravin o Dyab, oubyen Jean-Claude Martineau, Galipòt. Epi, kategori kont lan divize an divès soukategori, kont devinèt, kont chante, kont pou griyen dan. Kounye a, ann retounen sou kesyon an. Akoz teknoloji modèn nan, eleman kiltirèl sa yo ap disparèt. Ki jan pou nou mete yo, pou nou prezève richès sa yo, richès kiltirèl sa yo, pou yo pa pèdi? Prezèvasyon ak pwomosyon lakilti fasil epi li difisil an menm tan. Mete yon plan sou papye, anpile teyori pou egzekite li sa a se youn, reyalize li s on lòt, se yon defi. Sepandan, si zansèt nou yo te ka twoke kòn ak Napoleyon, lame Napoleyon an, mwen kwè jounen jodi a nou ka jere prezèvasyon idantite nou alèz si nou vle. Premye etap la, se detèmine kisa osinon kilès ki barikòd nou nan prezèvasyon kiltirèl sa a. Egzanp, dapre rechèch ki fèt, timoun Etazini pase plis ke 7 èdtan edmi chak jou ak yon aparèy elektwonik. Men, apa teknoloji a, ki lòt advèsè nou ka idantifye? Èske se angrenaj akiltirasyon, reyakiltirizasyon, globalizasyon kiltirèl? Èske se Leta, sosyete a, sistèm edikasyon an, mank enterè? Èske se tan n ap viv la? N ap toujou jwenn mil rezon ki anpeche nou angaje nou nan prezèvasyon kilti peyi nou kòmsadwa. Se poutèt sa, nou dwe vini avèk 10 000 solisyon. Dezyèm etap la, se chwazi kisa nou vle defann. Idantifye sa nou vle fè epi planifye. Kisa nou genyen kòm zouti pou pwomosyon kilti nou? Èske nou gen sant rechèch dinamik? Èske nou gen sant kiltirèl pou ankadre jèn yo? Èske nou gen bibliyotèk piblik nan tout kwen peyi a pou tout etidyan ravitaye konesans yo? Repons lan se non. Men kisa nou genyen ojis? Nou genyen grandèt yo. Grandèt yo, se yon bibliyotèk vivan yo chak ye. Yo gen yon pòsyon oralti ak istwa peyi a nan tèt yo. Se sa ki fè mwen di, pawòl granmoun se ja. Ede yo detere bèl ti istwa, pwovèb, kont, devinèt, chante rasin, elatriye, nan tiwa memwa yo. ekri yo epi transmèt yo. Nou genyen jounal, chèn televizyon, san konte estasyon radyo ki nan tout ti kwen peyi a, ki ka kreye divès segman oson emisyon ki ka pote materyèl otantik pou fè pwomosyon richès oralti ak rakontay peyi nou an. Nou gen lekòl ki ka devlope plan pedagojik nan lang matènèl etidyan yo, mete yo alèz pou yo ka idantifye tèt yo nan reyalite sosyokiltirèl ki reflete eksperyans lavi yo, eksperyans tout natif natal ka byen konprann. Ankouraje lekòl yo pou yo adopte modèl tankou lekòl kominotè Matènwa k ap travay danble pou ankadre timoun yo akademikman avèk kiltirèlman ansanm ak materyèl ki ekri nan kreyòl ayisyen an. Chak pwofesè, nan domèn pa li, ka ede bouche yon twou nan pwogram ki egziste oswa ajoute resous pedagojik ki manke nan lekòl l ap ansenye a. Nou gen legliz ak peristil ki ka kreye yon seri aktivite pou jèn yo, pou kenbe yo aktif, ankouraje eleman kiltirèl nan selebrasyon lokal, nan reveyon ak fèt nasyonal yo. Nou gen òganizasyon kiltirèl nan peyi Dayiti tankou nan dyaspora a ki ka kreye woumble pou diskite sou evolisyon lang ak kilti peyi nou. Kreye aprantisay pou travay sou oralti pou montre kijan pou moun ekri osnon rakonte istwa sa yo. Ankouraje kreyasyon plis materyèl kiltirèl, kreye konkou tribòbabò toujou nan lide pou ankouraje jèn yo patisipe. Fè yo dekouvri richès travay atizan tankou Alcibiade Langichat, Maurice Sixto, Félix Morisseau Leroy, Koralen, Franck Etienne, Charlot Lucien ak tout lèzòt yo. Menm lè nou kreye modalite pou kilti a ka toujou rete fre. Pibliye dokimantè sou videyo pou entegre eritaj kiltirèl peyi a ak teknoloji modèn yo. Itilize rezo sosyal yo pou transmèt ak pataje kilti a. Nou genyen lajenès. Jenès la se yon eleman enpòtan nan prezèvasyon ak pwomosyon oralti peyi nou. Lajenès la egal nouvote. N ap travay pou yo, men yo pa konprann dimansyon kilti peyi a. Si nou pa ede yo pou yo apresye kilti nou, èske yo ka pote labanyè pou nou? Jenès la se zam nou, se pye nou, se je nou. Yo ka itilize tout teknoloji pou yo voye kilti a monte. Ann edike yo pou yo kreye pwòp nouvote pa yo nan literati ayisyen an. An menm tan tou, ann pale ak jèn yo, ou pa ta janm konnen kisa w ka aprann nan men yo si nou koute yo, paske gen bagay nou poko ka konnen ki egziste nan pwòp rejyon pa yo. Nou gen Leta, nou pa ka fè batay sa a pou kont nou. Li klè, nou chak ka kontribye. Men, toutotan Leta peyi a pa envesti nan prezèvasyon ak pwomosyon eritaj boulpik sa a, tout efò n ap fè p ap janm ase. Youn nan pi gwo richès kiltirèl peyi a se relijyon vodou a. Leta dwe pwoteje relijyon an anba moun ki antipatik. Epi, ede ministè dè kilt edike timoun yo, jèn etidyan yo, sou prensip respè ak tolerans. Ankouraje piblik la pou li ekri epi pale lang kreyòl la daprè òtograf ofisyèl Akademi Kreyòl Ayisyen an pibliye. Pran dispozisyon pou fè aprantisay pou etablisman lekòl ak ministè edikasyon nasyonal sou fyète peyi nou. Ankouraje rechèch pou dokimante kilti rejyonal yo, kore lekòl primè yo ki se fondas preparasyon djanm timoun nou yo, kore enstitisyon kiltirèl yo ak finans pou travay la ka fèt. Si Leta vle jwenn yon bon relèv, si Leta vle jwenn jenn Ayisyen pou yo kab aprann byen, li dwe prepare pwofesè nou yo ak materyèl pedagojik danble ki ekri nan lang kreyòl la epi ki dapre anviwònman sosyal la fè pèp la konekte avèk li. Listwa rapòte, tradisyon oral se zouti natirèl ki ede nou kite tras dèyè pou nou pa disparèt. Donk, kesyon an gen repons li ki trè konplèks. Men li klè, pwomosyon yon kilti ki an danje pa ka retabli nan yon bat je. Tout sektè yo dwe vini ak yon plan, yon plan travay ki dinamik, yon plan travay ki reyalis, ki ka ede nou leve defi nasyonal sa a nan ane ki ap vini yo. Yo dwe itilize yon bon estrateji ansanm ak yon bon plan datak pou yon bon rezilta ka tonbe. Mwen rete kwè yon pèp ki konnen istwa li, ki alèz avèk orijin li, ki renmen peyi li, se yon pèp ki ka chèche chimen pwogrè. P ap gen okenn fwontyè ki ka toupizi rèv li. Li ka panse, reve, kreye nan lang ni. Mwen vle ankouraje nou tout kòm Ayisyen pou nou fè konbit epi pou nou leve defi prezèvasyon richès peyi nou. Paske se mèt kò ki veye kò. N ap remèsye Pascale Milien Faustin pou patisipasyon l nan emisyon Little Haiti Book Festival Online. Pou nou jwenn plis enfòmasyon sou Pascale Milien Faustin, pa bliye vizite www.sosietekoukouy.org. Sit entènèt Sosyete Koukouy la gen orè konplè tout epizòd Little Haiti Book Festival Online, ansanm ak lyen pou nou gade emisyon sa a ankò. Mèsi ou menm k ap gade nou sou Crowdcast, Facebook Live oubyen YouTube. N ap raple n gen plizyè sponsor ki pèmèt nou reyalize bèl emisyon sa a jodi a. Ann di yo yon gwo mèsi. Kounye a nou pral gen sesyon kesyon repons avèk espè ki te patisipe nan emisyon jodi a. Si nou sou Crowdcast, pa deplase. Si w sou Facebook Live epi nou ta renmen poze yon kesyon, annik tape kesyon an epi n ap reponn nou. Mèsi. Se mentnan moun entèvyou. Alo, bon. Bonswa tout moun. Non mwen se Marlène Bastien yon lòt fwa ankò. E mwen se direktris FANM nan Miami, Family Action Network Movement. Yon lòt fwa ankò, n ap di tout moun ki branche e tout moun ki te patisipe nan bèl babako kiltirèl sa, yon latibonit bonswa. Se te tèlman bèl pwogram, bèl prezantasyon. E nou wè piblik lan deja ap patisipe paske nou deja gen plizyè kesyon. Nou pral rantre trè, trè, trè vit nan kesyon yo pou nou ka bay chak moun ki t ap gade Lucrèce Lydon, Madam Kency, Pascal Milien, e tout lòt patisipan yo, n ap ba yo chans, nou vle ba yo chans pou yo poze kesyon e fè kòmantè. N ap remèsye nou ankò, medam, mesye dam, plito, pou bèl prezantasyon sa yo. Nou pral pase a premye kesyon an. E, m ap li li e petèt nou ka deside kiyès ki ka. Mwen, m ta dirije kesyon sa a bay Lucrèce Lydon e Pascal. E Madam Kenski tou, si l ta vle, e fè yon ti pale sou sa. Nan zafè kont tradisyonèl yo, èske nou panse lang fè yon diferans? Ke timoun nan ap li kont lan an kreyòl, an anglè, èske l fè yon diferans nan ki lang timoun nan li kont tradisyonèl ayisyen? Se yon trè, trè bèl kesyon, en, medam, mesye dam. Pascal, ou Ok, m ka, wi, m ka fè eseye reponn sa. Se sa. E si kont lan ekri orijinalman nan lang kreyòl lan, gen yon ti koulè kreyòl lan genyen ki pa ka tradui. Men, si se pou pase yon mesaj, yon mesaj moral, nan nenpòt lang ke w bay li, l ap toujou, mesaj la ap toujou pase. Men gen yon koulè twopikal, yon koulè ayisyen ki tipikman a nou menm, ke se fò natif natal, fò moun lakay pou ka konprann egzakteman gou a, epis ki nan mesaj la. Donk, mesaj la ap toujou pase, men li p ap menm jan. Madam Kenski, èske ou ta vle ajoute yon bagay? E Lucrèce, m pa wè Lucrèce. M swete li toujou branche, pa vre? Èske ou ta renmen ajoute sou repons Pascal sot bay la? Bon, m gen enpresyon li sou sit la. Li mute. N ap mande ekip teknik lan pou yo. Wi, mwen retire mute la, eskize m. Trè, trè byen. Wi. Donk, mwen antyèman dakò avèk sa Pascal di a. E paske gen de aspè nan kesyon an, gen savè yo ki fè resòti de nyans ki sèlman ka, ke ou ka sèlman eksprime lan lang kreyòl la, si istwa a te ekri an kreyòl. Donk, ti nyans sa yo, ou p ap kapte yo si w ap bay istwa a an anglè. Men, gen yon esans kanmenm de mesaj, de yon moral ke, moral la inivèsèl. Donk, mwen panse ke wi, ou ka transmèt moral la, si timoun nan pa pale kreyòl, bon, sa pa vle di ke ou pa ka transmèt yo de moral e de fason de panse, de mantalite, ki desann d'une génération à l'autre. Se sa. Men pandan n ap ankouraje timoun yo li sou kilti peyi yo, sou kont yo, si yo pa pale kreyòl, ki opsyon? Paske nou gen anpil paran ki branche la, des milliers de parents ki branche la. Ki opsyon yo genyen? Donk, mwen panse opsyon an, se itilize liv ki bileng yo. Non sèlman y ap konnen istwa a, ke ap eseye jwenn yo a, ke n ap eseye pase ba yo a, men an menm tan tou, y ap gen opòtinite pou yo ka konpare fraz yo ki ekri nan lang kreyòl lan avèk fraz ke nan lang ke yo ka aprann nan. Donk, li vin yon zouti pou de bagay. Youn pou aprann lang lan, lòt lan pou aprann istwa ke otè a ap eseye pase ba ou a. Se sa. Dezyèm kesyon, pou jèn yo ki branche sou entènèt maten, midi, swa, ki fason ki egziste pou nou touche yo? Èske gon fason nou ka touche jèn yo kanmenm, malgre lefèt, kòm ou te di l si byen, Pascal, yo branche sou entènèt lan 6 a 7 è de tan pa jou? Kòman nou ka touche yo? Trè bèl kesyon, hein, medam, mesye dam. M pa wè rès moun yo, m pa. Donk, mwen, bon, m ap kòmanse bay yon premyè repons e m sipoze ke Pascal pral kontinye petèt sou sa m pral di a. Mwen panse nou pa dwe ap goumen ak teknoloji pou transmèt kilti ayisyèn nan. Fò n itilize teknoloji kote timoun yo alèz pou transmèt mesaj yo. Yon gran mesaj ke m te eseye kominike lan entèvyou a, se enpòtans pou nou apiye tèt nou sou teknoloji. Timoun, mwen fè pati de jenerasyon ki pase twòp lè sou tablèt avèk sou YouTube ak lòt outi sa yo. Donk, jodi a, tout bèl istwa sa yo ki gen moral, fò ke kominote ayisyèn nan envesti pou ke istwa sa yo ka aksesib lan langaj modèn ke nou itilize sou YouTube ak rezo sosyo yo. Fò nou gen de ti desen anime ki vrèman, kòman, ki itilize tout teknik ki pi modèn yo, donk de bèl desen anime ke nou pral itilize e nou pral transmèt mesaj yo, repwodui istwa yo lan nouvo langaj de teknoloji a. E m kwè l ap trè byen pase, paske istwa sa yo, yo trè kolore. Sa vle di, lè m di kolore, m pa panse jis a koulè de desen yo, men m ap panse a yo trè imaje. Donk, mwen panse yo t ap fè de bèl ti desen anime ki t ap pase trè byen e ki t ap ankouraje timoun yo e rete pi pwòch. E petèt sèten nan istwa sa yo fò w adapte a reyalite e modèn lan tou. Donk, paske gen esans lan, jan Pascal di, e kounye a fò w fè yon adaptasyon avèk petèt dè egzanp ki ta pi pre de jenerasyon e timoun pa nou jodi a. Trè byen. E kiyès ki responsab pou efò sa yo? M renmen ide w bay yo, nou tou de bay yo, men kiyès ki responsab? Paske lè n ap konsidere dyaspora global la, Ayisyen toupatou, nan kad travay n ap fè nan Sant Fanm nan, nou resevwa apèl de Ayisyen toupatou dan lemonn. Kiyès ki responsab pou fè travay sa a? Paske Ayisyen, yes, se sa. Mwen panse paran yo responsab. Men, èske w ka responsab si w pa genyen pou bay? Si w pa t gen opòtinite pou te jwenn kilti a, èske w ka pase yon bagay ke w pa t resevwa? Donk, se la lekòl vin gen yon travay dinamik pou yo fè, pou yo ede timoun yo resevwa sa. Lè m te lekòl primè, mwen te nan lekòl Sent Trinite. Se youn nan lekòl, oubyen premye lekòl ki te gen yon òkès filamonik, men se pa li mizik klasik sèlman yo t ap fè, yo t ap fè siwo de grenadin, choukoun, yo te itilize richès peyi a tou pou yo te enkòpore, malgre y ap montre timoun yo pou yo pèfòme Bach avèk Beethoven elatriye. Donk, m panse lekòl yo gon travay trè dinamik, trè angaje ke yo sipoze foure kò yo ladan li pou yo ka ede paran yo, pou se pa montre timoun yo li avèk ekri sèlman, men ede timoun yo konprann idantite yo, e paske nou te gen dans fòlklorik nan Sent Trinite. Lè epòk te gen bato ki te konn vini sou pò Pòtoprens lan, e se lekòl Sent Trinite ki te konn ale danse pou touris yo. Donk, mwen panse, li pa sipoze travay yon sèl direktris ki renmen ar ayisyen oubyen kilti ayisyen epi k ap fè pwomosyon an. Li sipoze yon bagay ki enkòpore nan edikasyon lekòl oubyen edikasyon nasyonal vle pou timoun yo ka leve antanke Ayisyen ki fyè, Ayisyen ki gen yon idantite ki dyanm. An menm tan tou, se li vin tonbe nan legliz, paske nou konnen nou, peyi nou se yon peyi ki trè espirityèl, ki trè espirityèl, ki trè renmen legliz li, renmen nenpòt relijyon ke l genyen an, li atache ladan l. Donk, chak pastè sa yo, ougan sa yo, pè sa yo, yo gen yon odyans chak dimanch omwen yon santèn, de santèn, milye de pèsòn, y ap fè etid biblik. Donk, tout sa yo se opòtinite nou genyen antanke sitwayen yon peyi pou n ka fè pwomosyon kilti nou. E nou gen jounal tou ki kan dwa fè segman ki pou nan jounal lan pou mete bèl ti istwa nan jounal yo pou moun ka aprann yo. An menm tan tou, ou gen radyo. Radyo a se yon kle paske radyo nan tout ti twou, depi ou gen yon ti AM, FM, ou ka ploge, ou ka tande, donk gen mesaj sa yo ki ka pase. Donk, jan Christelle te di avan an, it takes a village, se travay tout yon vilaj ki pou foure men a la pat, edike timoun yo nan tout sans, nan tout dimansyon. Se sa. Trè byen. Te gen yon twazyèm kesyon. Si moun bezwen vin manm Sosyete Koukouy, premyèman, donk, yo konplimante Sosyete Koukouy pou bèl travay l ap fè pou leve banyè kilti peyi an toupatou dan lemonn. E si yon moun ta bezwen vin manm Sosyete Koukouy, kisa pou l fè? Donk, voye yon imèl. Donk, nou ka li sa trè byen, trè vit. E katriyèm kesyon, se de Joanne Joassaint. Mèsi difèt ke w branche, madam. Kòman moun ka kontinye ankouraje jèn yo, nouvèl jenerasyon an, ki pou anbrase kilti peyi an? M kwè nou te reponn sa. Ni Christelle, ni Pascal te plizoumwen reponn kesyon sa a. Pa kont, si gen yon bagay nou ta ajoute, kòman nou ka ankouraje jèn yo pou yo anbrase kilti peyi yo? Mwen ta renmen ajoute yon bagay sou sa Madam Pascal di. E li te vrèman ensiste lan prezantasyon l, kòman pou ke kilti a li ka vrèman travay la ka fèt, fòk gon desizyon ki fèt, yon angajman ki fèt menm de Leta, fòk ke ou idantifye sa kòm yon priyorite, e a se moman, kounye a w ap gen plizyè enstans ki pral met efò, ki pral konsantre efò yo pou kilti avanse, pou l prezève. Donk, mwen panse priz de konsyans lan, li trè enpòtan pou ke kounye a, gen plizyè gwoup, plizyè enstitisyon, gouvèneman, tout moun ap met men ansanm pou travay la fèt. Donk, mwen panse pwen sa a te vrèman e trè byen fèt, e Pascal, e ou gen konplètman rezon, e fòk gen priz de konsyans sa a trè enpòtan. E mwen renmen lefèt ke nou tou de nou mete anfaz sou wòl paran yo. Paske m sonje lè nou t ap fè efò nan Miami-Dade pou entwodui kreyòl nan lekòl piblik pa bò isit nan Miami, gen anpil paran ayisyen ki pa menm ka pale anglè, ki kont pou yo te anseye kreyòl, pou yo te anseye kreyòl nan lekòl piblik pa bò isit. Donk, travay la, li kòmanse avèk paran yo, pa vre? E donk, yon katriyèm, senkyèm kesyon, bon, li plizoumwen liye avèk kesyon avan yo. Mèsi, Madam Kenzie, pou entèvyou ou te fè avèk Mesye Legailleur. E sa fè m reflechi anpil. E kesyon m ta renmen poze ou, e Kenski, apa li liv, ki lòt aktivite kiltirèl ki ede timoun yo nan dyaspora rete konekte ak kilti yo? M kwè nou reponn kesyon sa deja, pa vre? M pa konn, piske l te adrese w pèsonèlman, e Christelle, èske w gon bagay ou ta renmen? Wi, m ta renmen ajoute, sa vle di kilti la nou di gen plizyè aspè, wi, gen lekti la, lang lan, men ou gen manje yo, e m konnen an jeneral ayisyen, yo renmen manje, manje ayisyen, kontinye ankouraje timoun yo renmen manje ayisyen yo, gen dans ayisyèn, gen mizik ayisyèn, ke yo ka kontinye koute mizik ayisyèn la, fè mizik ayisyèn la viv. Donk, gen plizyè aspè nan kilti a, nou pa pale anpil de mizik e kourant yo, konpa e lòt ti stil mizik ayisyèn yo, e manje yo se yon gwo bagay tou, paske savè yo se yon bagay tou ki fè pati de kilti. Trè, trè byen, trè, trè byen. E Pascal, m wè w ap gade m avèk anpil. Mwen ka adisyone tou, pa egzanp, e mwen nan Connecticut, nou kreye yon òganizasyon ki rele Anacaona Youth Enrichment Program. Pwogram sa a, se yon pwogram ki rasanble timoun ki fèt Ozetazini epi ki vle enfiltre yo ansanm avèk paran yo nan ben kilti peyi lakay. Donk, nou montre timoun sa yo li kreyòl, chante an kreyòl, danse dans fòlklorik, menm lè nou kite yo danse tou dans ki modèn yo. Donk, pandan n ap travay avèk timoun yo, nou pa di yo konsa pou yo pa rantre nan zòn kote yo ye, nan kilti kote yo ye a, nan ben kote yo ye a, men an menm tan tou, yo adapte yo, yo anbrase kilti ayisyèn nan. Donk, se poutèt paran yo enterese tou, paske timoun nan te gen dwa enterese, epi si paran an pa vle, timoun nan pa ka patisipe. Donk, nou genyen, ane sa pral fè nou 11 an, depi nou fè yon kan dete chak ane, pou nou asire nou pandan 4 semèn, 3 semèn, 2 semèn, nenpòt kantite tan paran an ka ban nou, ke timoun nan rantre nan ben ayisyen an. Donk, kisa l jwenn? Li jwenn counselor ki ayisyen. Li jwenn zanmi ki nan lekòl li, ke l pa t konnen ki te ayisyen, ki vin idantifye yo tou avèk ayisyen. Donk, li vin jwenn yon idantite ke li pa t genyen avan, yon cercle de famille, yon sèk, yon lakou kote l ka adapte li, kote l ka di wi l se ayisyen, epi li asimile tout bèl bagay ke Ayiti kab ofri li nan lavi l isit, kwak nou konnen genyen mesaj k ap voye nan jounal yo ki pa enteresan pou timoun yo, men timoun yo kanmenm, yo ka mache. Pa egzanp, yè m ale nan yon demonstrasyon, epi mwen jwenn 4 nan timoun mwen yo ki avèk mask drapo ayisyen yo nan vizaj yo. Donk, sa fè plezi pou wè ke timoun nan, li anbrase kilti an, men pou l anbrase l toujou, fò nou toujou, fò nou ba yo li. Se sa, se sa. E ou di yon bagay la, Pascale, ki reyèlman enteresan, paske ou konnen nou gen nan sant fanm nan, nou gen pwogram aprè lekòl, pa vre? Epi nou gen kan dete k ap kòmanse demen, lendi an. E youn nan bagay nou fè, menm jan a sa ou fè nan Connecticut, se toujou e pwofite de dat istorik, pa vre, nan pi make listwa peyi Dayiti, epi pou fè yon seri de travay avèk timoun yo otou de tèm sa yo, de dat sa yo. Donk, mwen se, m dakò avèk ou a 100 %. E travay la, l ap fèt nan fanmi an, l ap fèt nan kominote an, l ap fèt nan radyo, men tou, e pou nou menm ki gen sant kominotè yo tou, se yon lòt baz kote nou ka pwofite de aksè nou gen a timoun yo e fanmi yo tou pou nou ede timoun yo konprann istwa yo. E donk, nou gen, n ap rapousuiv. E Marlène, silvouplè, avan ke ou pase a pwochèn kesyon an, ou te fè yon kòmantè de yon paran ke m ta renmen adrese pou di gen plizyè paran ki pa t vle timoun yo aprann kreyòl paske yo t ap ansenye yo nan lekòl, nan petèt Miami-Dade County avèk lòt county. A paran sa yo, m ta renmen reponn yo. Gen yon bagay ke fò yo, chak lang gen yon fonksyon, men sa ki trè enpòtan, lè yon timoun pale plizyè lang, gen de koneksyon ki fèt lan tèt li, ki pèmèt yo aprann pli vit, aprann plis, devlope entelijans yo. Donk, si timoun ou gen chans pou yo pale angle e si se dezyèm lang lan, se kreyòl, fò nou pa wè l kòmsi se yo pral aprann kreyòl epi yo pa pale angle, non. Bay timoun nou opòtinite pou yo pale kreyòl ak angle, e n ap byen sezi wè jou yo vle aprann panyòl, fransè, italyen, chinwa, m pa konnen mandaren, timoun nan ap gen de koneksyon nan tèt li ki fasilite yo. Donk, pa pèdi opòtinite sa a pou aprann timoun nou pale kreyòl lè yo tou piti, paske ou pral kreye de ouvèti pou yo sou yon pakèt lòt lang ki pral mentnan rann lavi yo tèlman pli rich. Donk, se ti kòmantè sa m te vle ajoute, paske mwen menm timoun mwen yo, yo pale twa lang, y ap aprann yon katriyèm lang, y ap aprann panyòl tou, e m ap ankouraje yo pou y aprann le maximum de lang, paske sa pral pèmèt yo konekte avèk yon maksimòm de moun sou latè. M di lefè ke m te pale anglè ouvri anpil pòt pou mwen, mwen pale fransè kouramman, mwen pale kreyòl. Fò ankouraje timoun yo pale le maximum de lang, chak lang pral pote yon lòt nivo de richès nan vi yo, kreyòl yo se idantite yo, men sa pa pral bloke yo pou y aprann lòt lang toujou, okontrè. Se sa, se sa. Exactement. Dayè, rechèch yo pwouve sa w sot di an, Christelle, e lè timoun nan, plis timoun nan pale lang, pa vre, e sitou si l pale lang pa li, pa vre, li gen plis abilite pou l adapte lòt konsèp, aprann lòt lang, e sa anrichi konesans yo. Donk, pou paran k ap gade la a, e lang kreyòl lan, e dayè, li pwouve, e pa nou menm k ap di l, se pa Christelle ni, Non. ni Jean Mapou, ni Jessica Fièvre k ap di l, li pwouve, en, lè timoun nan pale lang, sitou lang matènèl li, e li gen plis chans pou l aprann lòt lang, epi tou sa reyèlman ba l yon fondasyon solid, lè sa a, nenpòt van madichon pa ka pote l ale. Donk, yon lòt kesyon, e m ap li li, yon kesyon ase enteresan, m pako fin li l, men m ap eseye li li, li di, kilti ayisyen an, èske se pa yon ilizyon? M rantre Ayiti resamman, peyi a tèlman chanje, m pa konn kisa kilti ayisyen an ye ankò. Tout moun ap pale anglè. Lè nou pale de kilti ayisyen, èske se pa nostalji? Èske se pa nostalji? M ta renmen bay yon premye repons e m ap kite Pascal, petèt ap gen yon dezyèm ou twazyèm repons pou li bay. Yon peyi, se pa yon latè sèlman, men se moun ki fè peyi a. Desandan peyi a, se desandan ayisyen, kèlkeswa kote yo rete. Pascal di se li pa rete ann Ayiti nesesèman, men li se reprezantasyon Ayiti lan kè l e lan fason ke l ye a. Donk, èske se yon ilizyon? Non, paske èske si ou retire kilti la ayisyèn la, èske ou p ap santi ou pèdi yon pati de idantite w, kiyès ou ye antanke pèsòn? Donk, ilizyon sa, petèt wi, petèt sou teritwa la, petèt vrèman gen de prezèvasyon jan peyi a te ye, l pa konsa ankò. Mwen viv ann Ayiti pou pratikman 10 dènyè lane yo, wi, gen anpil evolisyon, men kilti la ki viv atravè moun ki atravè lemonn, nou pa ka kite sa mouri, paske si ou pa gen sa, kisa ou genyen? Nan vrè idantite w, èske w ap santi se ameriken ou ye? Wi, ou ka ameriken, wi, men ansèt ou, avèk kote w soti, ou p ap janm santi ke se yon lòt kote ke w soti. Donk, mwen panse nou, se kilti a, se moun yo ki bay kilti a. Se sa. Pascal? Èske Donk mwen, egzakteman, pa gen anpil ki pou adisyone, sof ke pou n ta di ke si w ale an Frans, èske lè w wè yon Fransè, ou ka di l se Fransè? Non. Paske l abiye menm jan avèk yon Ameriken. Si w ale an Itali, èske w ka wè yon jèn epi w di l konsa se yon Italyen l ye? Non. Paske l abiye menm jan. Se lemonn ki gen difikilte sa a, paske kilti amerikèn nan, se yon kilti ekonomik, e se yon kilti atistik ki ap kouvri, ki ap mache pran. Donk, djòb nou, ou ka wè bò isit lan, nan Ozetazini, ou wè Italyen yo, gen yo fè yon parad, jis pou yo ka monte drapo yo byen wo, ou konprann? Ou wè Irish yo, jis pou yo ka monte drapo yo byen wo, kenbe kilti yo byen fò, epi y ap frape. Donk, ou pa kab anpeche yon lòt kilti afekte pa w oubyen eseye anvayi pa w. Men sa w ka fè, se plan pou fè pou kenbe pa w. Donk, si yon siklòn te pase, epi batistè w mouye, batistè w vin kòmanse, kijan ta rele, kòmanse gate, èske sa vle di konsa w pa egziste? Ou toujou sa w ye a. Donk, lefèt ke w ale epi w wè yon panorama ki pa bèl nan zye w, sa pa retire ni idantite pèp lan, ou konprann, sa pa retire sa l ye. E menm si ou ta retire tout pèp ayisyen kounye a atravè lemond, istwa a pa ka efase ke valè istorik ke n genyen, sa nou kontribye dan lemond, ou konprann, sitou nan Amerik Latin nan, sa pa ka efase. Pou te ka efase kilti nou, pou te ka efase valè istorik nou, fò ta efase tout lòt moun ke nou afekte yo tou, paske nou chanje lemond. Nou se yon kilti ki danble, epi ke w vle l, ke w pa vle li, menm si w wè yon timoun mete yon bagay ki make Nike, ou konprann, Adidas, sa pa anpeche kilti li, ni sa pa anpeche relijyon e vodou a ki danble nan kilti ayisyèn nan, ki gen yon enpak ladan l. Èske w panse li pral kouri pou l al nan yon sinagòg pou l priye paske li di w konsa li gen yon vant fè mal oubyen li malad? Non, li pral kay yon ougan, li pral kay yon doktè fèy, paske sa se kilti l, se eritaj li. Donk, sa ke w wè deyò a, konprann, avèk reyalite moun nan lè moun nan al lakay li, se de bagay diferan. Li pa chanje manje l. Konbyen Ayisyen w konnen ki manje hamburger avèk hot dog poutèt yo vle idantifye yo avèk Ameriken? Non! Li manje diri kole avèk pwa li, griyo li, bannann peze li, konprann, lanbi boukannen li, ji sitwon li, ji grenadya l. Poukisa? Paske sa yo tou, se idantite yo. Se sa. E m renmen dènye bagay ou di a, ou di avan an, alò pa dènye bagay la, yon bagay ou di avan, ou di ke se nou menm ki pou fè efò pou nou prezève sa nou genyen. E pou fè sa, ou bezwen yon Leta ki responsab, se si, pou nou prezève sa nou genyen e nan peyi nou. Paske se sòt ki bay, kòm ou te di avan, se enbesil ki pa pran, pa vre? Donk, li enpòtan pou nou fè tout sa n kapab pou nou prezève kilti peyi nou. Donk, te gen yon kesyon la, fè vwa, fè vwa, li te an anglè, ban m wè kote nou ye la menm. M di, oh, bon, men m pèdi a ye. Mwen mande asistant, ok, ok. Bon, m eseye wè kisa kesyon sa di, di sa se pa ase. Se ankouraje jèn lan rete konekte ak rasin li, mwen dakò avèk nou, men èske nou twouve anndan yon peyi Leta a pa fè travay li, se yon Leta pèpè, èske nou pa ta dwe dekouraje? Sa gen pou li chanje yon jou. Èske sa gen pou, bon, èske se yon kesyon? Sa gen pou li chanje yon jou. Laviktwa se pou pèp la li ye. Donk, menm kesyon, li enpòtan pou gon Leta responsab, pou gon seri de travay pou fèt anndan peyi a, pa vre, pou prezève istwa a, epi pou montre, pou nou respekte sa nou genyen, respekte istwa nou, respekte kilti nou. Donk, se prèske sa. Se pa reyèlman yon kesyon, se jis, mwen panse l dakò avèk. Si Leta travay oubyen Leta vle pou kilti a rete prezève, pou kilti a gen bèl pwomosyon li toupatou kote nou pase, l ap pi fasil pou tout òganizasyon mete men a la pat pou yo fè l. Men, Si Leta pa fè l, gen anpil Leta, gen anpil tan nou pa janm jwenn anyen nan men Leta. Men nou fè sa kanmenm. Gen yon ti zòn ki rele Bewo nan lavil Okay. Bon, egzistans li gen plis ke 200 zan. Li pa janm gen limyè, li pa janm gen elektrisite. Donk, moun ki nan zòn bò isit yo, sa yo fè, yo fè fèt, yo fè aktivite, yo ranmase lajan, y al ann Ayiti, y achte poto limyè nan men Leta, y achte fil elektrik yo nan men Leta, yo peye Leta pou enstale elektrisite nan zòn yo. Leta mete mitè yo, epi Leta touche. Donk, wi, Leta gen yon travay pou l fè, se responsablite Leta, men si n ap gade sou Leta, gen anpil pwogrè ke nou bezwen, ke nou te ka fè nou menm, ki p ap fèt. Paske alafen, Leta a se nou. Wi, se sa. Leta, li konstitye de tout enstitisyon yo, li konstitye de sosyete sivil la, tout gwoup yo nèt. Donk, m dakò avè w. Wi. Mwen ta renmen ajoute yon ti kòmantè, paske depi m tande de mo kòm dekourajman, e antèn mwen leve. Donk, e mwen ka di w, lè w viv ann Ayiti, e se vrè ke ou ka vle dekouraje. Men m ap mande nou yon kesyon, konbyen fwa pou yon timoun k ap aprann mache eseye jistan l mache? Fò l eseye jistan l mache. Ou pa konnen si sa ap pran 3 esè, 100 esè ou dè milye d'esè. Gen de ti moman l pral dekouraje, men fò nou repran kò nou epi nou kontinye jistan nou reyisi. Donk. Trè, trè byen. Trè, trè byen. Byen di, medam. Kesyon 7 la, e de Madam Joanne Joassaint, ki trè aktiv, mwen renmen sa, wi. Trè aktiv, l ap suiv, l ap poze kesyon, li kesyon an anglè, m ap li li, epi m ap eseye bay yon sinopsis, yon ti rezime an kreyòl. From Joanne Joassaint, what are your thoughts on children of Haitian parents born in Haiti but not able to speak Creole, the language of their ancestors? Kisa nou panse de timoun ki fèt isi, de paran ayisyen, men ki pa ka pale lang yo? M kwè nou reponn kesyon sa deja. M pa konn si nou gen yon bagay nou vle ajoute. Mwen ka di konsa, si timoun nan pa gen yon granmè lakay li ki pale kreyòl, li fò difisil pou yon paran ki gen yon timoun ki fèt isit, menm si w pale kreyòl, pou fè timoun nan pale kreyòl. Poukisa? Paske lè l al lekòl, tout materyèl ki genyen yo, tout desen anime l ap gade nan televizyon avèk gwo teknoloji sa a, se ann anglè yo ye. Donk, sof jan pou te gen dwa sove yo, se si nou te gen materyèl, lè timoun nan rive lakay li, epi li jwenn desen anime, li jwenn yon film ki an kreyòl pou laj li. Lè m te konn ap gade film ayisyen, m oblije fè timoun mwen yo deplase paske film yo, kwak mwen vle ankouraje atis ayisyen yo, men se pa bagay ke ou ka gade an fami, se pa bagay familyal yo ye, se bagay adilt. Ou konprann? Gen, pandan w ap kòmanse, w ap gade yon bèl ti film kounye a, epi gon yon senaryo ki pase, ki pa t, donk, pran mezi de prekosyon, ou pa kite timoun la. Men gen anpil timoun tou, lè paran yo mete radyo, y ap pede tande li. Donk, sa yon kesyon de anbyans, anviwònman. Donk, si w nan yon zòn kote genyen anpil radyo, anpil aktivite, nan zòn kote m ye a, gen libreri ki fè anpil aktivite pou fè timoun yo vini, nou gen yon koleksyon liv kreyòl, men pifò liv kreyòl yo tou, se pou adilt. Donk, au fur et à mesure ke n ap ogmante sèten materyèl ki pou ede timoun yo, donk l ap ede paran yo tou. Donk, nou gen Hooked on Phonics, ki an anglè, nou gen l an espanyòl, nou gen yon pakèt lang ladan yo. Donk, petèt li lè pou yon moun fè yon Hooked on Phonics, men se pou montre timoun yo kreyòl rapid. E lòt jan tou, se gade pou wè si n te ka jwe, itilize bagay sa yo, jwe yo lè timoun yo ap dòmi, epi pou sibkonsyan yo ka pran li, epi n ap ranfòse yo, mennen yo lekòl, mennen yo legliz, mennen yo nan aktivite ki ka ankouraje pou yo aprann kreyòl la. Se sa. Christelle? M ta renmen ajoute, mwen youn nan moun ki panse vrèman apwòch bileng lan ka vrèman pote de rezilta, paske petèt ou ka jwenn mwen de rezistans kay timoun lan, du fait que ou entèkale kreyòl la avèk anglè. La, m jis pran yon egzanp, eskize. Dakò. E kote, pa egzanp, liv sa se yon egzanp nan liv ke m ekri yo an kreyòl e an anglè. E lòske timoun ap li istwa a, l ap parèt, sa ki an blan se kreyòl, sa ki an ble, e se anglè. E mwen te fè yon vèsyon, m pa ko fè l pou tout liv yo, men mwen te fè de egzanp de vèsyon anime, audiobook anime, kote kounye a gen yon vwa ki ap li l an anglè, an kreyòl, e m espere, mwen menm, bon, m pa wè anpil bagay konsa, men m espere m a enspire lòt otè pou fè de mèm, e pou nou travay tou sou de vizyèl ke timoun yo ap konekte avè yo, si yo gentan pran abitid gade kalite vizyèl sa yo an anglè, kounye a ou entwodui l an anglè kreyòl, m espere yon jou m a jwenn sipò, m a fè desen anime a, m a fè la petite Petra kontre ak Bouki a Malis, bon, tout bagay sa yo, e mande fon, mande envestisman, men sa vle di mwen menm mwen volontè pou fè l, m a fè l. Men se pou si nou ka, mwen panse si nou mete un petit peu anglè a, kreyòl la, petèt y ap aksepte aprantisaj la, petèt un peu mieux, paske ou pa mande yo dekonekte de sa yo gen abitid fè lekòl, ou just mande yo ajoute sou sa yo gentan ap fè. Donk mwen panse sa ka mache e m ankouraje paran yo pou y adopte e lò materyèl yo kreye kounye a fò yo sipòte epi fò yo ankouraje timoun yo itilize materyèl yo, konsa ap gen de pli an pli materyèl paske si ou gen materyèl epi paran yo pa itilize materyèl yo, apre sa pa gen posibilite pou kontinye e evolye e kreye plis. Sa se yon reyalite ekonomik e gen yon reyalite dèyè sa, donk lòt materyèl yo kreye kounye a, m espere paran yo a itilize yo. Men ide audiobook yo avèk imaj yo, m gentan gen yon vèsyon lan de liv ke m fè l, e m espere ke paran yo a enspire pou ankouraje timoun yo aprann. Trè, trè, trè byen. E m ka adisyone byen rapid, nou genyen libreri Mapou ki gen yon koleksyon liv timoun ki disponib tou, pou paran ki ta renmen jwenn materyèl ki pou ede yo, e lè timoun yo pral dòmi, pou yo jwenn yon bèl ti liv, yon bèl ti istwa pou yo li. Epi nou gen Educavision tou k ap fè yon travay danble nan kominote a, e sa gen plis ke yon ventèn dane. Donk, nou gen resous yo, se nou bezwen kominote a eseye sipòte atis yo, paske lè yon atis pwodui, epi ou pa konsome li, donk pa gen ankourajman pou fè li tou, epi ou menm tou ou p ap jwenn bon zouti, zouti ki abòdab pou ka ede ou nan e montre timoun yo apresyasyon, pou lang lan avèk kilti peyi nou. Se sa, e Pascal, se egzakteman kòmantè sa m ta pral fè avèk Educavision, Fikir Vilcin avèk Maud Heurtelou. E m swete Christelle, la petite Petra nan libreri Mapou. Wi, wi, sa fò m di, mesye Mapou lan kominote a, e m te gen opòtinite rankontre l, e se yon moun ekstrawòdinè, si nou pa al lan libreri l, m ankouraje nou ale, e se yon moun ki vrèman kwè lan kilti la e mete tout kè l ak efò l pou e fè kilti ayisyèn la vanse. Donk, m ta swete tout moun ankouraje l tou kontinye lan misyon l. Se sa, e m ap voye li yon seri de liv Edwidge Danticat ekri. Epi lè m li liv la an premyè fwa, m pa reyalize li itilize otan de pwovèb ayisyen, mo kreyòl. Se lè m ap reli l, m di, o! Si w vle aprann kreyòl, ou gen dwa, menm lè liv la an anglè, gen anpil bagay ou ka aprann an kreyòl. Donk, Edwidge Danticat se yon lòt resous. De kèk kòmantè la, li di, it's a matter of choice. Slow down, please. It's a matter of choice. Parents must play their role. They should not give up. E ni ou menm, ni Christelle, ni Pascal di sa, paran yo gen yon wòl enpòtan pou yo jwe. E for de Etienne Junlas, we have to agree that our Haitian children are doing better, embracing the Haitian culture, so much so than before. Nou dakò? They are eager to speak Creole, to dance the compas, and more. Nou dwe dakò, timoun ayisyen yo, yo plis enterese kavan pou yo aprann lang kreyòl lan, e pou yo danse, pou yo aprann kilti an, nou dakò ak sa. E ban n kontinye, de Johnny Etienne, lè yon moun ap pale plizyè lang, li ouvè plis pòt, epi li pi kiltive, nou dakò ak sa. De Emmanuel Fergile, mèsi, e this is awesome. Thanks for doing this, mèsi poutèt n ap fè sa. I wish I had this when I was growing up. Mwen swete nou te gen tout opòtinite sa lè m t ap grandi. E la, gon moun k ap salye Ti Kòn ki ap voye yon nòt pou li swete li wè li, l ap branche semèn pwochèn pou l wè Ti Kòn. Epi gen yon lòt kòmantè de Régine Antoine, li pa oblije gen granparan non. E Pascal, li pa oblije gen granparan non. Papa ka pale kreyòl avèk yo tou. Pitit mwen, neve m, nyès mwen, yo tout pale bon jan kreyòl. Sa vle di, telespektatè sa a, li dakò avèk nou, li dwe kòmanse, travay la dwe kòmanse lakay. Wi, kòmanse lakay. Men fò genyen moun ki pou ranfòse li. Lè w al travay, ou fè 8 èdtan edmi, 9 èdtan deyò, epi granmè lan oubyen granpè w avèk timoun nan. Donk, sa se 8 è de tan kote timoun nan kab aprann lang nan, nan men yon moun ki lakay li. Donk, siman l ap pale de timoun ki pi gran, men lè w ti bebe epi ou jwenn manman w k ap okipe pitit ou, ou konprann, ou Ozetazini, donk sa se yon lòt bagay konplètman diferan. Manman w chante an kreyòl, ti chante ou te konn tande lontan lè w te piti, ou konprann? Tout sa yo rezone nan zòrèy timoun nan. Donk, men si w pran l ou mennen l nan yon gadri, oubyen espanyòl oubyen ameriken, ou p ap jwenn liks sa a. Donk, 8 è de tan ke paran sa a fè travay, 9 è de tan, paske fò w kalkile tan li vwayaje pou l al travay lan. Donk, se prèske 10 è de tan, oke? Donk, sa se 10 è de tan ke timoun nan fèt avèk granmè li, epi granmè li non sèlman ap pran swen l, men granmè l tou ap transmèt lang nan ba li. Se sa, trè byen. E pou anplifye sa w sot di sou enpòtans pou nou kòmanse pale kreyòl a timoun yo trè jèn, m sonje lè m te ansent, m gen 3 pitit gason, depi m ansent m ap chante, ti zwazo kote w ap prale? E epi tout tan yo gran, menm lè yo vini kounye a la, pli jèn nan gen 23 zan, yo toujou ap pale de chante yo te konn chante depi yo piti. E kòm Pascal konnen, petèt Christelle pa konnen, mwen m se yon travayè sosyal lisansye, social worker. Lè moun yo malad, trè trè malad, e li fè tout vi l ap pale, li gen la Ozetazini depi 30, 40 an, 50 an menm, li fè tout vi l ap pale anglè, epi lè l malad vrèman vre a, li retounen, li pa pale anglè ankò, se lang matènèl la, e pafwa nan lopital m t ap travay la, ki se lopital Jackson, lopital inivèsitè nan Miami, gen lang moun ap pale, menm nou menm nou pa konprann li, paske li, moun nan, pasyan an, e vin retounen pale lang matènèl li a. Se pou nou, se pou m fè kòmantè sa pou montre nou enpòtans e pou timoun nan, pou nou kòmanse pale lang matènèl timoun nan avèk li, e lang nan, li gon enpak pozitif sou timoun nan pou lavi. Trè trè byen, n ap pouswiv, n ap rapousuiv, e de Régine Antoine, wè, nou di sa deja, Martine Ménard, e, oh, Martine Ménard di, fò paran fyè, li se ayisyen dabò. Definitivman. Byen di, byen di, byen di. Donk, nou pa wè, nou pa konnen si gen lòt, e Jessica, fè vwa, fè vwa, ann gade. Nou konnen gen paran ki konn di timoun yo lè yo pa fè yon bagay ki byen, m ap pimpe w Ayiti. Donk, imajri an, se ke Ayiti se yon kote pou bay moun nan, timoun nan yon pinisyon. Donk, se ti remak sa yo ki fè timoun yo kòmanse vle detache yo de yon kote ke w pral pini l. Donk, kiyès ki ta renmen ou voye li yon kote pou al pini li, epi pou l vle pou ou vle li pou l renmen l? Donk, otomatikman, ou gentan fè timoun nan turn off. Ou fè timoun nan pa vle ale kote sa. Pi devan kounye a, ou vle l al an vakans an Ayiti, ou vle l al anbrase l, alò ke ou pa t reyalize ke depi l piti, lè l fè yon ti dezòd, ou ba l yon move mesaj. Donk, se pou n fè atansyon avèk ti kòmantè ke nou fè e ki ka afekte relasyon timoun nan genyen avèk kilti nou, avèk eritaj ke l genyen ke nou vle ba li. Epi gen yon kontradiksyon tou, paske ou konnen nou genyen pwogram apre lekòl yo, nou gen 3 sit. Timoun yo, lè yo sot nan vakans dete, lè yo retounen, yo, lè y ap pale de vakans yo, yo toujou pale avèk anpil fyète de vakans yo. Yo renmen lè y al Ayiti. Donk, gon kontradiksyon. Paran yo, lè yo bezwen pini yo, yo di yo m ap voye w Ayiti, alò ke lè timoun al Ayiti, li renmen Ayiti. Li renmen libète, li renmen kesyon lakou a, tout moun ap siveye li, tout moun ap ba l atansyon, tout moun ap ba l hug. Li renmen manje mango. Manje mango. Oh, pou mango a menm, yo manje mango. Donk, yo monte mòn, yo desann mòn, y al benyen nan rivyè. Monte cheval. Yeah, so, se yon bèl eksperyans li ye. Donk, so gon kontradiksyon la. Donk, m dakò avèk nou, paran yo, li enpòtan pou paran yo sispann fè jan de menas sa yo. Christelle, ou sanble ou ta pral di yon. Wi, mwen gen, paske gen yon ti nyans ke fò nou pa neglije. Paske, jan m di w, mwen, bon, plis ke mwatye lan vi m se an Ayiti m viv. E lò moun viv an Ayiti, yo renmen konnen, yo gen ti viza yo, yo ka pati de tanzawòt. Donk, lò ou di yo, yo pral an vakans, yo kontan ale pou yon mwa. Se lò ou di yo, ou pral pimpe yo, si yo vle ale, yo pa kapab. Lè sa a, gen yon enpak sikolojik ki trè diferan. E m ka di w ke menm moun ki ret Ayiti, yo mèt pa vwayaje, wi, men fò ti viza a la, ti paspò a la, Si yo vle fè yon dekoneksyon, ou konnen yo kapab. E sa, mwen panse ke se ti nyans sa ke timoun la konprann trè jèn. Se sa, se sa. E nou gen yon lòt kesyon. E gen anpil timoun ki konsidere tèt yo ayisyen, men yo santi yo dwòl lè yo rele yo karibeyen. Ki plas pou nou bay listwa tradisyonèl nan lòt peyi Karayib la? Nou vle m rele. Donk mwen menm, mwen menm pa janm vle rele tèt mwen karibeyen, mwen se ayisyèn tou kou. Paske lòt peyi Karayib yo pa genyen valè istorik ke peyi Dayiti ofri m. Donk, m pa gen enterè pou m kite Ayiti, pou m al anbrase yon lòt gwoup, yon lòt nasyonalite ki pa, oubyen rejyon, ki pa nan avantaj mwen, paske dayè, se nou menm sèl nan Karayib lan ki pale kreyòl, jan nou pale kreyòl lan, paske lòt moun yo, yo plis frankofòn. Nou pa ka konpare tèt nou avèk Matinike, nou pa Matinike, nou pa Gwadloupeyen, ou konprann? Nou pa Giyanè, nou pa okenn nan sa yo. Nou pa Pòtoriken, nou pa Dominiken, nou se Ayisyen. Donk, si se kòb y ap bay, yo bezwen mete nou nan rejyon, donk n ap pran l. Men si se pou afè kilti, fò nou klè ke idantite nou konplètman diferan. Paske antan ke Karayibeyen, pa gen, m pa kwè, se kado yo fè pifò nan moun nan Karayib la, yo fè yo kado libète yo, nou menm, se pran nou pran libète nou. Donk, nou pa ka rantre dan la mas. Donk, nou otantik, nou diferan, donk, fò n pran pòs grandèt nou, granmoun nou, ou konprann? Rele l sa l ye a, nou se Ayisyen, epi nou se Ayisyen tou kou. Se sa. Trè byen. Mwen ta renmen ajoute a sa Pascal di a, e pandan tout tan m grandi, m konnen wi, Ayiti è dan lèzantiy, an Karayib la, men se vre ke nou pa janm travay, nou pa janm bay tèt nou yon idantite karibeyèn, sa pa fè pati de langaj nou, sa pa fè pati de fason de panse nou. Sa vle di, m pa janm panse ke mwen pa karibeyèn, men se pa janm yon kesyon ki menm poze. Pandan w ap di, se kounye a w ap di sa ke m ap reflechi a sa, se pa yon tip de langaj ke nou genyen an Ayiti. Bon, nou konnen mwa jen se mwa istwa karibeyen, y ap selebre imigran ki sot nan Karayib la. Wi, nou sot nan Karayib la, men m dakò nou gen pwòp idantite pa nou. Nou dakò avèk sa a. E li ta sanble nou bezwen anonse aktivite k ap pase nan 2 semèn ki rete yo. Le 14, n ap kontinye ak kesyon yo, kontinye voye kesyon yo, mezanmi. E le 21 jen a 2 zè, nou genyen ekonomis Etzer Emile, epi espesyalis taks Max Beaurieux, ki pral pale de enpak pandemi an, enpak pandemi an, e sou kominote ayisyèn nan, e sou Ayiti e sou dyaspora a. E moun ki pral modere sesyon sa a, Pascal e Christelle, se Gypsy Metellus, epi y ap gen yon seleksyon espesyal, seleksyon mizik espesyal avèk Inès Barlatier, pitit fi nou, pitit Jean Sebon e Pascal. Inès Barlatier, e moun pa nou, Kiki Wainwright. Kiki Wainwright. 2 zè, le 21, hein, ekonomis Etzer Emile, Max Beaurieux, e moderatè Gypsy Metellus, epi mizik Inès Barlatier, epi Kiki Wainwright. Le 28 a 2 zè, se dènye dimanch lan, pa vre? Nou genyen The Brilliance of Haitian Women. Oh my Lord, look at you guys. Look at you. Brilliance of Haitian Women. E, you guys are wonderful. Non, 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 solid. Mwen renmen sa, mwen renmen fanm solid. Non, solid. E nou pral genyen Edwin Jantica, pa vre, ak Tikòn. Epi, moderatè a, se pa okenn lòt, se jeran responsab Sosyete Koukouy, Jean Mapou. Jean Mapou. Epi, envite espesyal, se la grande, la reine Emeline Michel. Donk, nou gen de bèl, apa jodi a, ki yon bèl emisyon, yon bèl pwogram, ebyen, nou gen de lòt bèl pwogram, ebyen, ki planifye pou de dimanch ki rete yo. Fè vwa, ann wè, ann wè. Ok, anpil fwa, gen moun Ayisyen, gen Ayisyen k ap viv Kanada, ki pa vle idantifye tèt yo kòm Ayisyen. Sepandan, li enpòtan pou nou konnen istwa Lafrik, ni listwa lòt pèp nan Karayib la. Moun ki abite Kanada yo pa vle idantifye tèt yo kòm Ayisyen. Yeah. Fè ban m wè si sa gen lyen, kesyon 9 lan gen lyen avèk lòt kesyon an. Non, nou gen dwa, bon, nou pa, nou panse nou reponn sa deja, hein? M pa konn si nou gen bagay nou ajoute poukisa gen Ayisyen ki Kanada yo, bon, gen Ayisyen Miami tou, lòt kote ki pa vle idantifye tèt yo, son Pascal, ou ta vle di yon bagay sou sa? Mwen panse se yon kesyon de konplèks. Se sa. Epi, aspè politik nan peyi a tou, tèlman dekourajan dèfwa, paske lè nou sou la une, se pa poutèt y ap fè nou konpliman, se paske nou fè yon bagay, oubyen yon prezidan di yon bagay. Kankou prezidan ameriken an. Donk, fò mwen di nou konsa, si yo te di yon bagay mal de manman m oubyen manman m te fè yon bagay, manman m toujou rete manman m epi m toujou fyè de manman m. Donk, Ayiti se tè nou, se peyi nou, se manman nou li ye, se la nou soti. Donk, ke l bon, ke l pa bon, lè sa bon, lè sa pa bon, ou konprann? Fò n kenbe tèt nou byen wo epi pou nou di nou se Ayisyen paske sa nou genyen avèk sa moun di de nou se de bagay diferan. Donk, èske w ap sispann renmen yon fanmi w paske vwazinay ap pote tripotay sou li? Non. Donk, èske se Ayiti sèlman ki gen pwoblèm? Non. Tout peyi gen pwoblèm. E sa fè nan tout diksyonè tout peyi, w ap jwenn menm pwoblèm yo. Donk, e sa fè yo gen lachanm, yo diskite tout aspè politik ki genyen, demokrat, repibliken, tout moun ap goumen, tout moun vle pase sur la une, tout moun di se sa yo ki bon, tout moun gen menm pwoblèm yo toupatou dans le monde. Se sa fè w te wè an Frans te gen jilè jòn. Poukisa? Paske yo gen menm pwoblèm, pwoblèm represyon, pwoblèm enferyorite, pwoblèm vòlè nan peyi a. Donk, se pa Ayiti sèlman ki gen pwoblèm yo, sof ke olye pou nou ap kache pou nou di nou se pa, nou pa Ayisyen, vini avèk de plan, de estrateji pou nou wè kijan pou nou ede pou peyi nou avanse. Donk, kache, renye l, konprann, kouri pou li, sa p ap di nou anyen paske gen anpil Ayisyen, malgre yo kite peyi a, ki fè anpil travay, plis travay tou pase anpil Ayisyen ki nan peyi a. Donk, fò nou di ke dyaspora a kontribye non sèlman finansyèman nan peyi, nan ekonomi peyi Dayiti, ou konprann, men kiltirèlman tou, yo frape. Ou gen Dany Laferrière k ap frape, k ap voye monte bò, nan peyi, nan dyaspora. Donk, nou gen yon pakèt gwo tèt k ap travay. Nou genyen Sidney Guillaume k ap fè bèl mizik nan repètwa li, kote tout lemonn ap jwe mòso li. Donk, nou gen yon pakèt bagay, nou gen yon pakèt atis, nou gen yon pakèt pitit peyi a ki deyò, malgre y ap pran brimad anba fredi, men k ap travay, ki rete konekte avèk peyi nou. Donk, kache, renye tèt nou, sa p ap di anyen, se travay epi pou n fè peyi nou jwenn valè nan zye lòt moun, jan nou ta renmen l lan. Mwen ta renmen ajoute sou sa Pascal di a, pou di si yon moun pa vle di li se Ayisyen, petèt te gen yon eksperyans ou bagay ki rive devan l ke l pa idantifye avè l e ke l pa vle moun idantifye l avèk bagay negatif ke li nan tèt li ki negatif. Men mwen panse si moun sa ou santi w konsa, petèt ou gen la, jan Pascal di, gen anpil moun k ap fè bon bagay, men m panse fò w santi kisa ou menm ou ka fè pou chanje pèsepsyon sa. Ou menm ou ka fè pati de diferans lan. Si w ap fè bon bagay epi w ap kache ou se Ayisyen, ou pa rann ou sèvis a pèsepsyon de sa k Ayisyen an ye. Donk, si gen bagay ki fèt ki fè w wont, fò w pito chak moun santi obligasyon, kounye a ou gen obligasyon fè l diferaman e di ke ou se Ayisyen. Konsa, lè y ap asosye Ayisyen ak yon bagay, y ap asosye l avèk konpòteman tout moun sa yo ki vle fè yon diferans, olye de asosye l avèk moun ki fè de bagay ke petèt plizyè lan nou, nou wont. Donk, ann fè diferans lan, ann fè pati de chanjman ak diferans lan, pito ke kache lè n ap fè bon bagay, kache idantite nou, nou pa rann pèsòn sèvis lè nou fè sa. Se sa, epi gen Etienne ki di li enpòtan tou pou nou menm pou nou sispann denigre Ayiti devan pitit nou, devan lòt moun tou. Well, we also need to diminish how we criticize Haiti in front of the children. Di move bagay, m kwè, nou te pale de sa deja. Epi genyen menm moun nan ki ta renmen nou menm, nou menm Pascal avèk Christelle, pou nou di, pataje avèk odyans lan, sou kisa n ap travay kounye a. Kounye a, Christelle, ou vle ale avan? Non, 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 Pascal, vas-y, je t'écoute. Kounye a, m ap travay avèk Sosyete Koukouy Kanada nan yon liv oubyen yon kaye dekriti ki rele Ann aprann ansanm. Donk, Ann aprann ansanm, se kiyès mwen ye. Donk, Liv sa gen 50 paj avèk 50 kesyon ki fè timoun nan eseye devlope abilite pou l ekri, pou l aprann ekri, aprann eple, eksetera. Donk, sa se travay sa ke n ap travay kounye a avèk Sosyete Koukouy Kanada. Epi mwen gen yon lòt liv ki pral soti, ki toujou nan seri Eliv, liv timoun ki rele Eli. Donk, premye a te soti, li rele Eli fèt Leyogàn. M ka montre nou egzanplè la. Eli fèt Leyogàn. Donk, se yon liv ki ekri pou fè pwomosyon non sèlman panorama ki ann Ayiti a, men tou ki pou ankouraje timoun yo li. Donk, gon liv nou genyen ki nan libreri Mapou, sa se Proverbes créoles d'Haïti et Proverbes d'ailleurs. Sa se yon bon zouti li ye paske li gen yon konpilasyon, yon bann plis de 150 pwovèb ayisyen, men ki ba ou koneksyon yo avèk lòt peyi atravè lemond. Donk, li tradui tou an fransè, epi li ba w koneksyon yo avèk nan ki peyi ou jwenn kalite pwovèb sa yo ki makonnen avèk pwòp pa nou. Youn nan liv m rekòmande moun genyen se Pawòl Kreyòl, ki se revi literè Sosyete Koukouy. Sosyete Koukouy pral soti avèk nimewo 5 lan, ki pral sou teyat, pyès teyat avèk Jan Mapou. Men sa, li menm li soti sou woman. Epi moun ki enterese pou aprann sou deba ke nou fè jodi a sou afè rakontay. Donk sa se yon bon zouti pou ka wè kisa ki deyò a, konbyen woman ki genyen, ki tip de woman ki genyen, donk elatriye. Donk sa se Pawòl Kreyòl nimewo 4 ki sou woman, se revi literè Sosyete Koukouy. Epi dènye m pral ban nou la a, se sa se pa mwen, se ti pitit mwen ki soti an mwa desanm lan. Li rele Tim Tim Jaden. Se e sa m ap fè la wi. Tim Tim Jaden Kreyasyon. Li gen yon konpilasyon 9 istwa kout an kreyòl ayisyen ki konplètman nan dekò ayisyen an. Donk se pa bagay deyò, men se bagay lakay. Donk, jan nou t ap di talè a, Christelle te ankouraje lè ekriven yo, lè otè yo ekri, mande nou pou nou achte yo, paske yo fèt pou nou. E donk, ankouraje achte yo pou atizay lan ka toujou fleri. Se sa, se sa. Christelle? E tout liv sa yo, ou ka jwenn yo nan libreri Mapou, Sosyete Koukouy, sosietekoukoui.org. Yes, epi gen Sosyete Koukouy nan diferan kote, Sosyete Koukouy Kanada, Sosyete Koukouy Connecticut, si nou bezwen yon liv, reach out, right? Definitivman. Se sa, se sa. Christelle, sou kisa w ap travay kounye a? Epi nou gen kèk lòt kesyon, an? Ok. Donk, prezantman, mwen, m ap travay sou yon liv sou sante mantal, e lòske mwen toujou eseye wè kisa m santi timoun mwen ta bezwen nan moman an, e mwen panse ke anpil nan timoun nou yo, yo pase vreman yon 4 mwa ki trè difisil. E pou timoun ki ann Ayiti yo, m p ap ba nou manti, sa fè 2 ane ase difisil. E donk, mwen te deside adrese kesyon an, pou eseye adrese emosyon avèk pè timoun yo genyen, lan langaj ki pi senp lan, ki pi aksesib. E lan kèlke semèn, m a pral mete vèsyon anime a, omwen an pati, m ap mete l a la dispozisyon de paran yo e gratwitman. E, men y aura quand même vèsyon enprime yo, e n a ka jwenn yo sou sit entènèt mwen oubyen sou Amazon avèk, e si w se yon libreri, sou Ingram, e bon, osi pou kòmann ki pi laj, nou konn fè de kòmann espesyal. Donk, la, se yon sijè ke m panse ki pral ede timoun mwen ak anpil timoun ki pase de moman difisil au cours des derniers mois. E imedyatman apre, mwen gen yon seri pou timoun ki pi piti, paske kanmenm, liv ki pi senp mwen yo, lan yon lang, se apeprè 150 mo. Men, pami mwen gen nivo 1 an, se yon nivo, paske m te bay de diferan nivo a liv yo, donk nou wè m defini de diferan nivo à l'arrière du livre. E nivo 1 an, se pou entèraksyon ant paran ak timoun. Mwen te gen ekri yon liv ki se sou kanaval an jeneral, kote timoun lan poze kesyon. Anfen, kote lan istwa yo poze kesyon epi paran an bay repons. E mwen te trè kontan wè de twa timoun ki li yo devan lan fanmi an. Chak fwa yo poze kesyon, yo santi obligasyon pou yo ban m repons pa yo. Èske nou konnen sa k tradisyon yo? Yo vle bay repons, èske ou janm al nan kanaval? Non, m pa t ale, yo santi, donk mwen panse sa pral kreye entèraksyon sa, e m pral gen yon nivo ki ankò pi ba, kote m pral entwodui konsèp ak vokabilè an kreyòl anglè, paske mwen menm, se sitou aspè bileng lan m travay, donk tout tèm de baz yo, m ap gen de ti liv kote timoun yo ap ka aprann konte, lè jiska 10, y ap ka aprann fòm an kreyòl anglè, y ap ka aprann koulè, anfen, tout konsèp de baz ke yon timoun piti fò yo konnen e pou yo kòmanse konvèsasyon. Ankò yon fwa, ap gen kesyon repons pou pèmèt timoun lan dyaloge ak paran an an kreyòl e an anglè. Donk, se sa n ta atann nou a wè dans les semaines, bon, les mois à venir. M pa ka di semèn. Se sa, trè trè byen. Konpliman, medam, m wè nou trè trè okipe. An plis de sa, m konnen nou gen lòt travay tou. Donk, e Pascal, m konnen w toujou danse, pa vre? Ou toujou danse? Wi, wi. Wi, toujou danse. Donk, m wè nou trè okipe. E konpliman, medam, konpliman. Nou gen plizyè kòmantè, e pa reyèlman kesyon, men kòmantè. Emmanuel Brave ki di li pale avèk timoun li an kreyòl, li oblije yo reponn an kreyòl. Si yo pa reponn an kreyòl, li pa reponn. Donk, se pou an kreyòl. Konpliman, Emmanuel, that's the way to do it. Se konsa pou fè l. E konpliman Lucrèce Ludon, Pascal, Marlène et Christelle. E de Johnny Etienne, mwen vrèman renmen emisyon an. Ok, bon, nou ka wè sa sou li, bon, wè. Ok, ban m li sa. Ban m li sa pou nou. Gen yon moun sou Facebook live ki fache anpil dèske nou kite Ayiti. Chita aletranje, ap pale de kilti ayisyen. Li mande, èske sa se pa ipokrizi? Christelle, ou mèt reponn kesyon sa. Bon, e mwen, m ap reponn kesyon an avèk plezi, paske mwen pase, mwen fè pati de moun ki pase 9 an andeyò, m te fè etid mwen Ozetazini, e mwen te tounen nan peyi an an 2011. E sa fè sèlman kèlke mwa, si ou mande m kote m rete, m rete ant isit avèk Ayiti, sa fè sèlman 4 ou 5 mwa, e depandan de si moun ki ap di bagay la, li viv an Ayiti ou aletranje, e kòmantè la vrèman trè diferan, paske mwen ka di m te kite tou sa m t ap fè pou m tounen nan peyi m, pou m kontribye, m fè anpil bagay pandan ke m an Ayiti. E lè bagay la vin vrèman trè difisil, sa fè kèlke mwa, m vini la pou 1 mwa, epi m rete un peu plus longtemps, men jiska prezan, kote m rete a pa trè defini. E donk, mwen pa konsidere ditou m se yon ipokrit, paske okontrè, mwen te fè e konbyen tan, e sa vle di kay mwen an Ayiti. Donk, mwen, e mèsi pou kòmantè la, men se vrè ke gen de sikonstans pafwa ki fè ke li difisil pou rete an Ayiti. Men m ka di w ke tout fanmi m se an Ayiti ke li ye. Pascal, ou gen yon bagay pou ajoute, ou vle ajoute? Wi, mwen ka ajoute ke kote mwen rete pa detèmine nasyonalite m, ni lanmou pou peyi m. Donk, mwen ka di w ke nan karyè mwen, avèk karyè fanmi mwen, nou fè anpil pou kominote ayisyèn nan. Men si Ayisyen, gen plis de 1 milyon de Ayisyen ki kite peyi a, kiyès ki pou pran swen yo si nou tout ki gen konesans ki ta pou pran swen nou, nou chita an Ayiti? Donk, inevitableman, fò ta gen lòt Ayisyen ki gen konesyon oubyen enterè nan kilti peyi a, ki pou travay avèk Ayisyen ki kite. Men poukisa pèp ayisyen an kite? Prè plis ke 1 milyon moun kite. Donk, gen yon rezon pou sa. Donk, m pa panse se ipokrizi li ye, mwen m panse se yon amou li ye ki rive odela, paske se yon amou enkondisyonèl, paske menm jan avèk lòt moun k ap renye peyi yo, nou te gen dwa fè sa tou. Paske nou te gen dwa pase pou nou ameriken, nou te gen dwa pase pou nenpòt lòt nasyonalite, men nou toujou ap mache avèk banyè nou byen wo. E m ka di w, papa mwen te gen yon lekòl ki rele École de Bon Samaritain, ke l fè pandan 25 an ap okipe timoun ann Ayiti, asire li, li fè kontra avèk lopital Sent Kwa, vin fè physical pou timoun yo, fè kontra avèk Food for the Poor, bay timoun yo manje, fè kantin pou yo, epi edike yo, epi tout sa se avèk kòb pansyon li. Donk, ipokrizi, m pa konn si se mo sa ki te dwe chwazi, men m kwè nenpòt kote w ye, ou ka travay pou peyi w. E m pa kwè gen yon otorite ki ka anpeche w travay peyi w, oubyen e sa p ap devye nou tou, paske m pa kwè sa ap devye Christelle de travay ke l ap fè. Ni okenn moun ki renmen peyi w, ou renmen peyi w, ou fè sa w vle pou peyi w, sa w kapab, de la mesure du possible. E lè si w pran fòs ekonomik dyaspora a genyen, si dyaspora a ta deside pou yon mwa, yo di yo p ap voye 5 kòb ann Ayiti, peyi a bloke. Donk, fè atansyon lè n ap fè kòmantè yo, paske pa mòde men k ap ba w manje. Donk, sa se pwovèb sa m gen pou ou la, pa mòde men k ap ba w manje, paske dyaspora ap travay di, dyaspora a, y ap fè de twa travay epi y ap voye lajan ann Ayiti. Donk, se pa pa ipokrizi ke nou voye kòb sa yo ann Ayiti. Se pa pa ipokrizi tou ke nou voye pitit nou al fè etid yo nan nenpòt peyi ke n kapab, pou yo ka vin gen pi bon konesans, pou yo ka vin ede peyi yo a, paske gen sèten inivèsite ke nou pa gen nan peyi nou. Donk, nou gen Kiba, nou gen Kanada, nou gen anpil lòt peyi k ap resevwa timoun sa yo pou nou, ap ba yo bous, nou gen ann Almay, ou konprann, an Frans, yo prale tout kote pou yo ka jwenn konesans, epi anpil ladan yo tounen, yo vin ede peyi a. Men gen anpil ladan yo tou, yo ede peyi a pi byen pandan yo deyò a. Poukisa? Poutèt koneksyon. Donk, pa gade pou wè kote moun nan rete pou travay ke l ap fè, men gade pou wè ki travay l ap fè pou l ede peyi a vanse. Se sa, mwen m dakò avèk nou tou de, paske majorite moun ki nan dyaspora a, yo pa vini paske yo te vle vini. Gen kondisyon ki kreye nan peyi a. Sa nou rele the root causes of migration, ki fè nou te oblije kite peyi a pou nou vin isi. Mwen m panse li se yon bèl bagay, le fait que nou nan dyaspora a, nou pa abandone kilti nou, okontrè, nou angaje nou nan aktivite pou leve banyè kilti peyi a pandan nan dyaspora. M panse se yon bagay ekstraòdinè. Menm san gade aspè ekonomik lan, paske se lajan dyaspora voye e ki sipòte Ayiti. Ayiti pa ka viv san lajan dyaspora. Lajan nou voye a, li reprezante plis e kontribye a plis gross national product peyi a, kòman ta di sa? Pwodui nasyonal peyi a. E bidjè nasyonal peyi a. Lòt, tout èd lòt peyi bay reyini. Donk, nou reprezante yon fòs ekonomik. Nou se yon fòs. Non, men il faut jis pou mete bagay yo an pèspektiv, paske lè n ap pale, m pa gen chif egzak la, men m ka di nou ke bidjè nasyonal ayisyen an, se petèt ozalantou plis d'un milliard de dollars, alò ke kòb dyaspora voye a plis de 2 milliards de dollars. Se sa. An yon ane. Donk, fò pa pran bagay yo a la lejè. Ou vle, sa vle di, amwens ke peyi a vrèman ka leve pye l pou kò l e soutni tèt li pou kò l, ke demen pa lavèy, paske nou wè, nou pa ko wè endikatè yo ki ta montre ke peyi a ka kenbe tèt li pou kò l, e dyaspora a gen yon wòl ekstrèmeman enpòtan pou jwe, pou peyi a kontinye, pou moun ann Ayiti yo gen yon meyè vi, yon meyè lavi. Se sa, okontrè. Pou lavi miyò. Se sa, pou lavi miyò. Gen anpil moun ki konsidere dyaspora kòm yon cash cow. Yo souse tete dyaspora, men dyaspora pa gen yon mo a pou l di nan sa k ap pase nan peyi a. Epi jounen jodi a, nou wè peyi a, jèn yo ap kite an mas. E kòm nou konnen sant fanm nan, sant fanm m ap dirije a, nou fè anpil pledwaye an favè imigran e refijye Ozetazini. E jounen jodi a la, ke se o Chili, ke se o Brezil, kounye a kote m ap pale avè w la la, gon pil Ayisyen k ap pase mizè, nan, bon, soudènman m bliye non peyi an la, e k ap pase mizè, nan Turks and Caicos, e toupatou kote w pase, Ayisyen ap pase mizè. Nou gon pil jèn Ayisyen, jèn inivèsitè kounye a la, ki ap dòmi atè nan fwontyè Meksik avèk Etazini, paske peyi Dayiti pa ofri yo on avni, yo pa ofri yo ankadreman, epi yo pa wè, lè nou t al entèvyouve yo, nou te nan Tijuana, e 3 zan de sela, yo di nou ke yo kite peyi an, se anpil timoun ki al nan inivèsite, men yo pa ka ret Ayiti. Yo al geri boske yo toupatou, yo pran anpil imilyasyon paske peyi an pa ka sipòte yo. Donk, anpil fwa, Ayisyen yo kite peyi an paske gen yon seri de kondisyon ki kreye nan peyi an ki anpeche yo rete, e kounye a, nou wè peyi an prèske vide li de tout brain li, sa yo rele an anglè brain drain. Men mwen panse se yon bagay ki trè enpòtan pandan n ap pale de kilti la, e kisa ki ayisyen an, e fò ke nou gade avèk kanmenm admirasyon jès ke dyaspora ayisyen an fè anvè Ayiti, paske se pa, an majorite, se de moun ki travay trè di, men yo pa janm bliye peyi yo, e sa se esans de kisa ki ayisyen an. Lè w ap pale de kilti avèk am ayisyen an, fò w gade sa avèk anpil prekosyon, paske sa se esans de idantite ayisyen an, ke l pa bliye moun li yo ki voye yo lòtbò, ki te petèt sakrifye pou voye l, men lè l rive lòtbò a, se yon moun ki rete lwayal, ki voye, ki kontinye voye bay tounen pou, ki onore efò ke moun yo te fè pou voye l ale. Donk, mwen panse ke sa se yon eleman enpòtan nan kilti e idantite ayisyèn nan tou. Yon eleman kiltirèl enpòtan paske e malgre pafwa y ap travay, y ap touche salè minimòm, y ap travay di, yo nan fredi, y ap pase mizè, yo, lè yo vin nan sant nou an, de twa djòb. Yo de twa djòb, yo toujou fè efò pou yo kontribye e voye sa yo kapab bay fanmi yo ann Ayiti paske kòd lonbrit yo mare. Malgre yo nan peyi an pandan dèzane, kòd lonbrit yo mare a peyi a. Donk, nou gen yon lòt kòmantè de Emmanuel Fergil. I totally agree with you regarding the Caribbean conversation. However, we do need to know about Haiti. We do need to know that Haiti is a country that is part of the Caribbean. Okay. Ayiti fè pati de Karayib la, nou te di sa. And we do need to do that, that Haiti is part of Hispaniola, where Haiti and the Dominican Republic share the same island. Ok? Ayiti avèk Repiblik Dominikèn. Ayiti fè pati de Karayib la e Ayiti pataje zile a avèk Repiblik Dominikèn. On kesyon, e, why is that the Haitian culture is always associated with voodoo? Trè bòn kesyon. How can I be deeply rooted in my culture without having any interest in vaudouism? Poukisa kilti Ayiti, ayisyen toujou asosye a vodou? Yo toujou asosye kilti peyi Dayiti avèk vodou. E kòman mwen ka rete konekte a rasin mwen san ke m pa gen, m pa asosye avèk, oubyen san m pa gen enterè? Èske m ka rete konekte a rasin mwen san ke m pa gen enterè nan vodou? Se yon trè bòn kesyon. Li fè sans? Bon, e, relijyon vodou a, se idantite primòdyal pèp ayisyen an. Donk, lang kreyòl la, ou melanje l avèk vodou an, se yo menm ki ba ou Bwa Kayiman, se yo menm ki inifye tout yon bann pèp, diferan nasyon ki sot ann Afrik, fè yo kontre tèt yo ansanm, bati yon lang, kreye yon lang, epi, de pa etan, fè sa m ta rele yon kongrè. Epi deside pou yo mete blan franse, kolon yo a deyò nan peyi a. Donk, wi, l ap toujou rete konsa paske vodou an, se li menm ki te, paske ou pa ka pran kretyen, se kretyen ki te mete w nan esklavaj. Donk, vodou an se eritaj afrikèn nan ke yo te itilize pou yo kongrege, pou ranmase youn avèk lòt, konprann, pou edike youn avèk lòt, fòme yon lang epi pran endepandans yo. Donk, inevitableman, ke w vle l, ke w pa vle l, li la. Kounye a, èske ou se, ou vle pratike vodou? Sa a se yon lòt bagay diferan. Ou pa oblije pa pratike vodou. Ann Ayiti, gen yon pakèt relijyon. Gen kretyen, gen vodouyizan, gen jwif, gen mizilman, gen yon pakèt. Donk, se chwa yon moun, ou chwazi relijyon ke w vle, oubyen ou ka pa chwazi okenn relijyon, men sa pa gen anyen pou l wè avèk enpak relijyon vodou a te genyen nan kilti Ayiti. Donk, èske w ka anbrase sèten aspè nan kilti a? Wi, ou ka manje diri kole a pwa chak jou, ou ka danse kongo oubyen danse konpa, ou ka ekri si se literati ki enterese ou, men sa pa vle di youn pi fò pase lòt, oubyen youn pa gen plas li nan kilti a. Donk, kilti pèp lan toujou rete idantite li, ou konprann? Donk, ou menm ou ka chwazi kisa w vle anbrase. Donk, si se sa pa, si sa pa enterese ou, donk ou pa fè li, men pa gen okenn mal avèk moun ki vle pratike vodou oubyen ki vle anbrase l. Donk, m panse kesyon sa vini, se paske moun nan pa konnen oubyen konprann istorik vodou oubyen kisa relijyon vodou a ye. Donk, se domaj li rate premye prezantasyon ki te fèt avèk Doktè Fils-Aimé tou resaman nan Little Haiti Book Festival online nan, ki t ap esplike l kisa li ye. Donk, mwen menm se kretyen m ye, men m konnen ke gon relijyon ki rele vodou, epi ki merite tout respè ke l dwe genyen. Yes. Christelle, ou gon bagay ou ta renmen ajoute? Non, m kwè ke Pascal, m pa gen yon bagay pou m ajoute sou sa Pascal di a. Se sa. Epi relijyon vodou an, tout relijyon vodou, m pa janm rankontre yon vodouyizan, m pa konn si nou panse sa nou panse, m pa janm rankontre yon vodouyizan k ap kritike lòt relijyon. Alò ke tout lòt relijyon toujou ap kritike e denigre relijyon vodou a. Se yon bagay ekstraòdinè e anpil Ayisyen pa pran lapèn, pa pran tan pou yo aprann de relijyon an, enpòtans li nan kilti nou e enpòtans li nan avansman nou antanke pèp. Epi relijyon vodou an, m panse si lè nou pran tan pou nou gade li, n ap wè kòman n ap aprann yon seri de bagay ki ka ede nou menm grandi antanke moun. Menm lè ou pa ta anbrase relijyon, men gen yon seri de aspè enpòtan ladan li ki montre ou tout sa w genyen pou gen siksè antanke moun, ou genyen l anndan w. Ou pa bezwen lòt moun ki pou pote l pou ou, ou genyen l anndan w. Donk, mwen, m panse ke sa m ta ankouraje tout Ayisyen, menm lè w se kretyen oubyen w pa kretyen, ke w vle anbrase l ou pa vle anbrase l, men omwen ou bay tèt ou yon chans pou aprann, pou aprann de relijyon. Donk, m gen kesyon, m gen enpresyon gen yon travay reyedikasyon ki pou fèt, paske lè m t ap grandi, tout bagay ki te gen rapò avèk Afriken te tabou. Bon, èske w te gen dwa janm jwenn yon tanbou k ap bat lan legliz katolik? Men kounye a, non sèlman gen yon bann bèl chante ki fèt pou yo selebre sèvis yo, men menm tou yo enkòpore tanbou a ladan l. Alò ke lontan, lè w te gen tanbou, non sèlman yo arete w, epi yo kraze tanbou a. Donk, vin gon chanjman k ap fèt, men li tèlman dousman, li tèlman pran tan. Donk, se sa fè moun pa konnen li. Men gen yon reyedikasyon ki pou fèt, men m panse tou, avan nou kritike yon bagay, nou sipoze konnen ki sa l ye. Donk, pa kritike l poutèt yon moun di w li pa bon. Konnen ki sa l ye avan w kritike li. Se sa, se sa. Konsa ou ka aprann gen tolerans avèk respè pou relijyon lòt moun. Yes, se sa. Gen yon nòt la ki di, Marlène, pa kite moun ale pou fè moun konprann ke zile a se Hispaniola l rele, non? Li pa rele Hispaniola. E se peyi Dayiti, pa vre? Donk, n ap remèsye, mezanmi, tout Ayisyen konsekan ki te patisipe nan bèl pwogram sa aprèmidi an, Ti Tim Tim Bwa Chèch, ki te kòmanse avèk Madam Lucrèce Louidon, ki kontinye avèk Madam Christelle Kensky, ki te entwodui, ki te entèvyouve Mesye Carl Fombrun e Mesye Jean-Claude Legagneur, Madam, Mesye Jean-Claude, wè, m di la, Madam Marie-Claude Bayard, e ki travay nan Fondasyon Roy Fombrun, epi Madam Pascale Milien. Medam, m ap ba nou yon chans pou nou di le mot de la fin. Nou te ekstraòdinè, nou se de fanm total, kapital. E nou fè yon travay ekstraòdinè. Mèsi pou bèl pou bèl pwogram sa a, e nou prezante bay odyans lan aprèmidi an. N ap swete nou bòn chans nan tout bèl travay ekritay m wè n ap fè, e nou swete tout moun k ap gade yo la, nou pa sèlman gade, men nou pral achte e sipòte ekriven sa yo. M ap kòmanse avèk Christelle pou m ba w chans pou di le mot de la fin, mo pou n fini pwogram nan, epi n ap kontinye avèk Pascale. Dakò, donk, dabò, m ta renmen remèsye vrèman ou menm, e Madam Bastien, e Madam Fièvre, Mesye Mapou, tout sosyete Koukouy pou vrèman travay endispansab ke n ap fè a. E mwen remèsye nou dèske nou te entegre m lan emisyon sa, se yon vre onè pou mwen pou fè pati de solisyon an. Se pou vrèman ankouraje timoun yo kontinye a kiltive kilti la. E pou tèmine, m ap di youn nan bagay nou pa di, ou pale de fanm yo, e fanm potomitan yo fè pati de eritaj kiltirèl ayisyen an, donk m ap ankouraje tout manman yo e kontinye jwe wòl nou, donk mèsi. Dakò, mèsi. Pascale, trè vit. Donk, Marlène, m ap di ou mèsi, se pa ti kontan m te kontan, se ou menm ki t ap animatris pou nou jodi a. Paske Christelle avèk mwen, nou se de otè, men nou retire chapo ba devan ou poutèt travay ke w ap fè nan kominote a, nan sèvi kominote ayisyèn nan, kote anpil moun gen pwoblèm, epi se sant lan, sant fanm, ki ba yo lebra, ki retire yo nan enpas kote yo ye a. Epi m ap retire gwo chapo ba devan Little Haiti Book Festival ki, malgre Covid 19 lan, deside vanse mare pou yo ka fè aktivite a. Donk, mil mèsi, chapo ba pou Mapou, chapo ba pou tout staff lan k ap voye kilti a monte toupatou jan yo kapab. Se sa, nan non Little Haiti Book Fair Online epi Miami Book Fair, nan non Sosyete Koukouy, n ap di nou tout mèsi. Nou tout ki te poze kesyon, fè kòmantè, mèsi anpil. Bizou, bizou. Mèsi MJ, mèsi MJ. Mèsi MJ. On bèl ekip, hein, la bèl ekip. Michel, Jessica, avèk tout ekip la, mèsi. Se sa. Mèsi. Bon travay.